Gad yon semèn lekòl non, mesye. Chè, trè fatigan wi, man. Ou wè wikenn sa, mesye, m pa pral jwe avèk wikenn an non, mesye. Fò m di nou sa. Kal, ki pwogram ou gen pou wikenn nan la? Ah bon, ou konnen m te pwograme yon beach. Eh, beach la byen bon, wi. E ou menm, ki pwogram ou gen? Ah, mwen m gon pool party, man. Dimanch, si Dye vle. Ah, nou konnen dimanch m pap ka la, man. Ah, mesye, n ap pran beach lan. N ap pran beach lan? Nou konnen dimanch m ap travay. Dimanch n ap travay. Ou pap la nan pool party a, man? M pap ka la. Mesye, ban nou, m pa pral pran sa nan men nou, non. Yo, ap gon pil fanm, wi, man. Yo, tout medam yo motive, wi. Monchè, e pa sa ki enterese m, atis. Ban m di w. M gen homework pou m fè e m gen pou m al travay. Non, pa gen pwoblèm, men. Sèlman, mesye, m pa ta renmen pou wikenn mwen an pase nan tou jan ke nou konn fè yo deja. Mwen, m pa ladan, non, mesye. Nou mèt fè pool party an, men lòt samdi n a fè beach lan, pa gen pwoblèm. Nonm bouyo a. Hey! Ou wè? Malgre ou wè kote l lage kamera. M pa li. Pou yon nonm gason wè l achte yon kamera woz devan mèt li. Mwen m te wè l kon se pou yon fanm li t ap achte. Bon. Ou wè? Li pati menm timoun li pa bay manje. Chalè, man. Mesye, m jete m wi la. Ou wè misye kijan l ye? Lòtrejou lè machin nan te gen pwoblèm batri a nou t al apye. Kounye a jodi a pou vi ke li ranje ou pa ka ale ake nou, e pa vre? Mesye nou konnen m gen pou m al tcheke patnè an pou m fè grafik lan pou nèg la man. Kòb ou te jwenn ou achte batri tande. Pa gen pwoblèm ok papa. M konn sa, ou pa prete. M ap tcheke nou pita. M konnen sa, frè. Ok brother pam. Pa gen pwoblèm. Pa bliye randevou yo. Ok ok. Alright brother pam. Oh! Bon, se kounye a w ap antre. Kounye a n ap antre menm. Oh! Oh! Bon, fò w lage m. Non, lòt jou nou te pase la, lè pou nou te rantre, Kal, Kal. An t al nan reyinyon. Kal pa t ka rete, nou te tou take off. Take off? Wi. E sa k take off la? Take off, take off. Take off. N ale. Sa vle di ale. Ah, se yon grenn mo angle wi. English. Mwen lè kòm ou konnen, depi m isit, angle a e pa bay m tèlman apiye. Se sa m wè la, m wè gen fransè k la. Gon spaghetti andan. Enben, m anndan, nou nan chanm nan. Ay defann ou. Ok. Ke gason tou, ay manje manje w. Ok, Bèda. Ou te fè l? Ah, monchè. Bon konnen. Antre non man. Fatig mwen kite man. Oh. Kanè a sèlman m ap tann nan men l pou l pran bèl mwayèn. Paske tout lòt timoun mwen yo k pase isit la la, se B. B. Bèl nòt. Soyez raisonnable, kèlkeswa moun nan. Depi w antre nan mezon m nan, soyez raisonnable. A men wè, men pwoblèm nan, a gen moun ki bezwen nan plas pa w la, hein. Men fè vit m ap tann ou, fè vit. Ah, sa mwen a fè, ki fanm sa yo menm. Yo bro, Ak ki fanm wap pale konsa papa? Respekte sa man, fanm se manman nou man. Nenpòt jan ke l ye, sa fi a ta fè w la oubyen ou ta gen yon randevou ansanm ak li li pa vini, ou pa gen nil dwa pou wap pale avè l konsa. Bon m di w yon bagay, kounye a ou tounen nan menm relijyon avèk Kal la? Se pa kesyon de menm relijyon man. Se menm bagay yo Kal toujou ap di nou an man, kijan pou n aji. Se menm jan m te fè yon erè fwa dènyè, Kal mete prensip sou mwen. Li ka, m ka met, sa ka rive met prensip sou ou tou. Sa p on pwoblèm atis. Monchè, ban m di w sa. Ou wè biznis sa m ap regle a? Si w pa ka avè m, ou mèt soti. Ou wè sa la? Se sèl li menm m gen pou m regle. Si se pou yon fanm pou w derèspèkte, mwen m ap soti. Nan lin sa w kanpe a m pa aksèpte l menm menm. Mèsi frè. An palan de sa, w ap mande Dadi a kòb la menm? Ah, vrèman vre, m ap mande li. Menm lage cha a papa. Enben oke frè. Yo, Ou wè bagay yo jodi a m ap fè yo an zo bourik menn. Ken, rele Carl pou mwen. Kote mouche toujou, m ba mouche yon kòl vre non menn. Gadon vòsmèl ki monte non menn. Zo bourik, zo bourik menn. Boyo. Boyo, men. Sa kòman w frape m ou wè Carl? Sa kòman w frape m konsa? Bonswa. Salut. Bonswa. Silvouplè, telefòn t ap mande kote. Ki telefòn w ap vin mande bonswa? Yo pa bagay li se Philippe Guerrier w ap fè la. Mwen son moun fou devan la menn. M gen telefòn pou m prete moun fou la menn. Li pa fou devan la. Fou? Ah, moun nan son bon moun fou menn. Gade, gade chevay vre. Gade bèl tenten, son bon moun monchè. Pran egzanp, gade yon moun konsa, gade cheve, gade ale. Yon peyi gran konsa pou pa gen telefòn. Depi lòt jou, e sèl move moun m ap kwaze wi. Yon moun fou. Monchè, aprè sa pa fè m bagay sa menn. Lè moun sa yo di w bonswa, pa reponn moun sa. Jete menn, pa tande. N ap jete. Wa, e mwen menm? Si w vle, ale menn, mwen m di w m jete. Mwen menm m desann lakay mwen menn. Fè sa w vle menn. Gade, monchè, yo m pa vle w gate baz, tande papa. Eskize mwen, m t ap mande w telefòn prete, silvouplè, pou m rele yon moun. Telefòn mwen ou bezwen prete? Wi, silvouplè. I'm so, m dezole paske m pa konnen ou pa ka ba w itilize telefòn mwen. Se jis yon moun m bezwen rele pou vin chache m nan zòn nan la, silvouplè. I'm sorry. Oh, that's my brother. Alo, cheri. Yeah, mwen dèyè a la wi. Anhan, mwen bò pisin nan. Yeah. Enben ok, bebe. Hi, baby. Ou sote? Yeah. Sa k ap fèt? Mwen la, bebe. Depi maten m ap rele w cheri, ou pa janm pran telefòn. Telefòn mwen la wi cheri, li pa gen anyen non. Waw, ou fè kè m sote cheri, m panse se yon pwoblèm ou genyen sa k fè m vin la. Bon, ou toujou ap fè ti labib ou menm. M toujou ap li ti sòm mwen. W ap li sòm? M ta swete se pa nan dèyè m. Non cheri, se pa nan dèyè w. You know I love you, baby. Come on. Love you too. So, ou konnen m p ap rete cheri. Ou gentan ale bebe? Ou konnen m pral travay cheri. Oh. Sa k fè m pase la paske m ap rele w m pa ka jwenn ou. Enben ok bebe. Love you. Pa gen pwoblèm. Love you. Love you too, baby. Ok bebe. Bye bye. Bye bye. Hello. Hi, I'm Doctor Carlene. Bonswa. Oh, se Ayisyèn? Wi. Ok, mwen se Ayisyèn tou. Mwen se. Mesye pa janm tounen kòl mwen non nèg. Lespri yo konekte wi papa. Menm travay la w fè a e li m ta pral fè wi, m ta pral bay tchèk wi papa. Monchè men li enpòtan men m rele misye maten midi e swa misye pa janm tounen kòl mwen non papa. Menm mwen tou map rele misye m pa janm tande l menn. Misye pa pikòp ou tou? Misye pa pikòp mwen menn. God! So sa nap fè menn? So si w gen tan nan men w ou pa pral travay, nap ba misye tchèk demen si Dye ve? Bon, demen si Dye ve kanmenm, men sanble map pase pou yon bagay pou nou. Oh, ou pa gen tan jodi a, nap fè l demen? Non, m pa gen tan, demen si Dye ve sèlman. Oh, enben demen si Dye ve m prè menn. Yeah, map pase pikòp ou menn, nap just gade sa nou ka fè. Enben m pa menm rete menm menn, map tou vire demen si map ba w tchèk pou nou degaje. Enpòtan menn, m renmen sa. Alright brother pa m. Alright boss. Yep. Alright. Doktè! Doktè Carline! Sa k genyen? Sa k pase? Li ouvri zye li. Ok, ok. Mesye Pierre? Mesye Pierre? Can you hear me? Can you hear me? I want you to make a noise or show me a sign that you can hear me. Can you hear me? How many fingers do you see? Kote m ye la? Ou lopital, ou lopital, ou te fè aksidan, ok? Tout bagay ap ok, alright? Ou lopital, ou lopital. Mwen se Doktè Carline. Ou lopital. Yes. Ou gen yon zanmi ki vin mennen w la paske l te jwenn ou, ok? Ou ok? Alright? Just relax, ok? Tout bagay alright. Kòm ou ka wè, li leve, ou konprann? Men èske li anfòm? Tout bagay ap ok. Ou konnen li fenk reveye, li bezwen yon bon, yon pil repo pou konnya. Ok? Men n ap kenbe l pou yon 2, 3 jou ankò, jis pou nou ka wè kijan l ap pwogrese avan nou voye l ale. Pa vin di m ou bliye wout yo non. Ah monchè m pa sonje wout yo menm non men. Monchè, se pa dèyè n ap pake oubyen devan lè nou rive lakay nou? N ap pake pa dèyè. Ou mèt keep going. Kote n ap premye konn tcheke misye menm? N ap tcheke misye lakay dirèkteman menm. Ok, n ap fè sa men. Si se malad mouche malad, e lakay li pou nou jwenn li. Jodi a m ap release ou. Yon sèl bagay, mwen vle pou pran anpil repo, ok? Pa leve bagay lou, bagay sa yo. Epi tou, m vle pou pran tout, make sure pran medikaman yo, sa m te prescribe ou yè lan, ok? Epi fè yon follow, rele doktè w, fè, mete yon apwentman pou ka fè yon follow up, ok? Pou yo ka make sure tout bagay ok. Alright? Sa se tout papye, tout bagay yo, ou konprann? Tout bagay yo ladan, radyografi, tout bagay nèt ladan, ok? If anything, call, alright? Alright, guys. Alright, thank you. You're welcome. Mèsi, doktè. Alright. Si sa pa yon pwoblèm, ou pa vle m konn lakay ou oubyen pou paran w, m ap jis depoze w nan bout wout. Kòm ou pèsiste, verite a se ke m pa gen yon kay egzakteman ke m rete. Pou byen di w, m apèn soti Ayiti. Ou sonje lè m te mande w telefòn prete a? Se te prèske menm jou an m te rive bò isit lan. Epi m pa gen pyès moun ke m konnen. M se jis mache m t ap mache lè m te mande w prete telefòn nan. M pa gen yon kay egzakteman ke m prale. Je suis désolé. Pa gen pwoblèm. Bon, m pa konnen si sa ap deranje w. Èske ou ta vle rete lakay mwen jiskaske ou jwenn yon destinasyon? Ou ta fè sa pou mwen? M apresye sa anpil. Men m pwomèt ou, m p ap rete anpil. Non, pa gen pwoblèm. Ou ka fè tan ou vle jiskaske ou jwenn fanmi ou oubyen ou jwenn yon destinasyon ki ba w prale. Se ou ki sove lavi m wi, Stephanie. Fò m ka konsidere sa. Konnen y ap vin chèche mwen. Pou n ka tou al ansanm. Ok, pa gen pwoblèm. Ok. Cheri, sa te fè m mal anpil wi, lè m tande w te fè aksidan, men malerezman m pa t la pou m te ka ede w. Ebyen cheri, tout sa k fèt se pou yon rezon. Kwè Bondye te voye yon bon samariten pou te ede m. Yeah. So, pa neglije al nan apwentman doktè yo, toujou pa neglije fè sa non. Non, m ap fè sa. Non, m p ap neglije fè sa ditou. Ok. Yeah. Anplis, cheri, m te bezwen eksplike w kèk bagay. Ou wè menm ti dam ki te ede m nan, ki te lopital la avè m nan? Lè l ap eksplike m li pa gen kote pou l rete, m jès di l ka fè de twa jou lakay mwen. M pa konn si sa ap deranje w. Men cheri m pa gen pwoblèm non, kòm li te vrèman èd pou mwen paske m pa t la se mwen ki pou te fè l. Men pa bliye se gason yo, se li menm se fi. M konprann cheri. Konbyen tan l ap fè lakay ou la? L ap di m 2 semèn sèlman. 2 semèn, men cheri piga w bliye moun nan se fi, ou se gason. Wi men cheri fòk. Se mennaj ou m ye, ou konnen m p ap janm dakò yon bagay konsa. M konprann cheri, men ou mèt fè m konfyans. Ou mèt fè m konfyans, m pa kwè m kapab twonpe w nan kondisyon sa. Ok. Cheri m p ap ret anpil ou konnen. Lè sa m pa dwe nan lari, ou konnen seren an pa tèlman bon pou mwen. Ebyen pale. Yeah. M ap rele w pli ta, ok, avan m dòmi. Ebyen ok. Alright baby. Yeah. Ashley! Ashley, Ashley! Sa gen? Sa gen? Bon, poukisa w ap fè sa, cheri? Kisa m fè? Kisa w wè m fè? Bon, m di w, men cheri, se pa nan moman Stephanie anndan, cheri, pou w ap bat pou w vin fè lanmou avè m. Kisa w ap di m la? E pa mennaj mwen w ye? Kisa w ap di m se pa nan moman Stephanie? Kisa? M pa konprann sa w ap di m nan. Cheri, m pa di w pa ka bo m, cheri. Mennaj mwen, fò avèk yon limit. Kòman avèk yon limit lan? Kisa w ap di m la? M pa konprann sa w ap di m nan. Cheri, paske moun nan. Ki moun w ap di m ki anndan an? Stephanie, cheri. Kòman? Ban m di w, moun nan fèk vin isi, cheri. L ap santi l anbarase, babe. Kòman l ap santi l anbarase a? You have to understand me, babe. Come on, man. Kounye a m pa ka bo w, e pa mennaj mwen ye? Babe, m pa di w pa ka bo. Monchè Ken, monchè rezon ki fè m rele w la man, se m te ka pale avè w man. Monchè paske m wè ou se yon nèg ki vrèman konpetan atis, monchè ou konprann tout sa m di w, tout konsèy m ba ou man ou toujou follow yo man. Monchè, bi pèsonèl m vle diskite avè w jodi an man, se o sijè de Boyo man. Yeah. Paske man m pa renmen fason misye ap aji man, sitou a medam yo man. Nou mèt pale a misye man, misye toujou ap aji menm jan, misye pa janm chanje man. Misye pa gen tande menm man. Se yonn nan bagay ki banm plis pwoblèm nan baz. Se yonn nan pi gwo pwoblèm ke m gen ansanm avèk misye. Misye pa respekte fi, misye bliye si se fi k manman nou, fanmiy nou, tout bagay mete nou sou latè. San fi, anyen pa ka fèt. Monchè, misye sipoze behave man. Fò misye behave a fanm paske se fanm ki manman nou, yo k sè nou man. Mezanmi, tout nou, tout bagay se nou. Monchè, pwoblèm ki genyen man, fò n pale a misye, fò n pran pasyans avè l man. Tann dat m ap tann ou, ou di m tann ou pou n te pale, ou pa janm tounen. Oh, se yon zanmi m wi, m te rankontre epi m te kòmanse t ap pale avè l, yon zanmi ki rele Ken. Ok. Yeah, m gen fòk fè konesans avè yo wi. Dakò. Pandan m ap vini kote w lan m wè l, epi m te tou pwofite, gon bagay m t ap pale, m te bezwen pale avè l, m tou pwofite pale ansanm avè l. Oh, ok. Eskize m pou reta, ok? Pa gen pwoblèm. Yeah, bon, se zanmi m, nou lekòl la ansanm, men m pa tèlman fè yo konfyans. Poukisa? Bon, gen yon seri de vi m wè nèg sa yo ap mennen, m ba yo konsèy, yo pa vle tande m. Ok. Konnen m abite pou kont mwen, right? Yo gen kle kay mwen, yo toujou ap antre sòti a fi. But m pa nan jan de vi sa yo menm. Ok, men pale avè yo, petèt yo ka konprann ou. Yeah, m pale avè yo deja, men yo gen kle kay mwen nan men yo, so m gen may pran kle a nan men yo. Ah, ok. Paske ou konnen ou lakay la, m pa vle pou lè y ap antre, ap vin antre ak fi lakay lan devan ou. Yon sèl ti chanm kay, imajine w pou y ap vin ak fi nan figi w. Fò m ba w respè, ou konprann? M konprann. Yeah. Epi m vrèman apresye jès la, paske ou ban m fè de twa jou an. So m wè l ap fè lapli, m konprann, so nou prale. M gen pou m sot avè w, wi. Kilè? M ap fè w konnen. Lè m ap sot travay. Ou ap soti a mennaj ou tou? Ah, m pa kwè m pral avè l. Poukisa? Li pa gen tan, l ap travay. Konsa n ka fè yon sòti ansanm, men aprè, m ap mennen w sòti avan. N a sòti nou twa, ok? Ok. Alright. Kijan ak ti dam ki lakay ou an menm? W ap pale Stéphanie? Yeah. Ah, li anfòm wi. Yeah. Sa k pase? Ou konnen m rekonèt ti dam sa, m rekonèt li wi. Pou sa ka rive, kòman sa? Monchè, ou sonje jou lè nou te nan kafou a menn, nou te kanpe nou t ap tann ou a menn. Monchè, ti dam sa m pa konn kote li soti menn, li vin kot an nou, li di, oh, m ka use telefòn an nou? M di, ok, pa gen pwoblèm. M ap rale telefòn pou m bay. Ou konnen boo ki nèg ye deja. Boo fache, boo rale telefòn nan nan men m. Di m se yon moun fou k kanpe la menn. De, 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 de. Ta jan mouche di sa, wi. Di soti la, demaske w la bay. Konprann? Se dam nan wont menn, li deplase menn l ale menn. Se nan bagay ki te fè m mal de jou menn. Boo yo wi menn. Boo ki fè travay sa. Monchè, istwa w ap di an la patnè m, ou kwaze a manzè menm jou ou di w kwaze avè l la. Monchè, pandan m t ap pale ak John, epi m ap esplike misye m ap travay sou grafik yo epi pou misye ka vin pick up yo. Epi, monchè, pandan m ap pale ak John, m pèdi nan telefòn nan epi mwen frape a manzè. Monchè, l vin mande m itilize telefòn mwen tou. M pa ba li l, m imilye l. E gade sa k pase m. Monchè, m fè aksidan, machin nan frape m. Epi kiyès ki sove m, ki mennen m lopital, ki fè tout jou nan lopital? Ou pa konnen si m te fè aksidan. Pa gen moun ki konnen. Even Ashley pa konn bagay sa menm. So, sa fè Labib la di w, pa janm imilye moun sou chemen w. Li mèt ta nan eta l ye, yon moun fou, nan kenpòt kondisyon an, men depi moun nan se sèvis ou l ta bezwen, e ou ka, ou nan posiblite pou ede l, se ede l. Ou konprann? Men w pa pè menn pou fi a pa mete w nan pwoblèm? Ki pwoblèm li pral ban mwen? Si li di w konsa kouman ye? Monchè, m panse se pou yon bagay serye w rele m la, wi patnè. Pou sa m te rele w pou m konnen what's going on, man. Nan moun w ap pale manzè se moun fou, l pa fou, man. Yeah, pou sa m te rele w, m te bezwen konnen what's going on, man. Monchè, m ale, man. Ou wè w ap pran bèl van la. Se bèl view. Bon bagay. Patnè m jete m. Non men ok, man. Mwen m poze m la, papa. Ebyen, pa gen pwoblèm. Alright, man. Mwen di pa dekouraje, menm lè lavi a ta vin pou dekontwole. Pa dezespere, toujou priye Bondye pou l kapab. Atis la. Sa k ap fèt la? Se lakay ou m ta prale la a. Ah, nèg yo klere, mesye. Ah, ou konnen, nan semèn nan la ou gen pou kòmanse choute videyo a pou mwen. Ou konnen se ou m t ap tann, m te di w nenpòt lè w prè, just ban m bri, man. Monchè, se de twa medam wi ki rete bò dèyè lakay ou a m t al tcheke. Medam sa yo se yo k ap nan videyo a. E medam yo anfòm. Ou konnen tout chout yo nou pral pran, se nan pisin nou pral pran. Bèl fanm epi gwo siga fin wè mò. Bon, atis ou konnen depi w avè m patnè, m ap voye w klere, man. Se sèl ou menm nan vil la ki kapab voye m monte avèk videyo sa. Bon, konn bay yo, man, pa gen pwoblèm atis, depi w tcheke m la tout bagay ap fèt, man. Ah, mizik la se yon mizik ki rèd wi, man. Oh, se mizik la w ap tande la? Se mizik la m ap tande la. Ah, monchè, banm bay, banm pran vibe lan. Bèl mizik nèt wi, atis la. Bondye pa janm bay de pè san sekou. Ah, tcheke, atis. Se moun ki pou goumen pou kapab reyalize rèv. Oh, bay sosyal nèt, bay sosyal. Fòk ou gen mefyans a tout Oh, non, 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 sa gen vibe. Sou destinasyon. Ah, vre. Paske w ka jwenn gwo chòk an retou. Bay, bay, bay nòmal nèt. So, jedi si Dye vle, man, just ban m bri, man, m ap pran tout jounen an pou ou, atis. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Jedi si Dye vle, kòm nou dizon. Ebyen, tout jounen an pou ou, wi, la. Ebyen, pa gen pwoblèm non, atis la. Ebyen, kilè pou m vin avèk depozit la pou ou la? Ah, wi, non, pa gen pwoblèm. Ou ka vin avè l mèkredi oubyen jedi, man. Pa gen pwoblèm. Ebyen, ok. Baz mwen, yo toujou ban m travay. Ebyen, pa gen pwoblèm non, atis la. Tèt frèt, tèt frèt. Oh. Yes. Nou konnen m toujou gen grenn moun dèyè m, right? Sa e bagay pa nou pou n fè bagay pita. Di sa ankò, dear. Sa fè pa nou m pote pou ou. Oh, sa w mennen la, e pou mwen w mennen? Ou toujou konnen m gen grenn moun sa yo. Atis, ou konnen m pa bezwen jan de moun sa yo, atis. Kòman ou pa Atis. Kòman? Ou konnen m pa renmen jan de moun sa yo. Who the hell you think you're talking to? Do you know me? Who are you talking about? Atis, ou wè nan ki zen w mete m la? M pa mete w nan zen e ou k ap mal pale. Bon w pa konn moun nan. E pa moun pa m yo sa. Bon w pa konn moun nan w ap di sa. Do you know me? Ou pa pale ak moun konsa tou atis. Ou pa konnen moun nan, ou jis di ou pa nan jan de moun sa yo. Cheri. You know what? I ain't got time for this. I'm out of here. You hear me? I'm out. I'm leaving. I don't need all this right here. I'm out of here. Doggone place. Ou tande? All that. Kisa? Se sa k fè m ap rele Kal sou telefòn li an m pa ka jwenn li an? M pa konprann. Chak jou Kal gon zen l mennen nan kay isi a. Ki diferans se mwen ki te la avan yè la. An se ou ki te la avan yè la? Oh ok. Ban m di w sa w ap fè la toujou? Lesansyèl mesye, nou te gen kle kay mwen mesye, ou konprann? So m bezwen mesye, chak nèg nou ta banm kle kay la. Kounya m gen yon moun lakay mwen kounya, m sipoze bay moun nan respè. Tann, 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 tann. Sa vle di sa m te wè lòt jou a, e pa mennaj ou, kòm m te poze w kesyon sa, e madanm ou kounya? Ou te ka di bonswa. Nan ki bonswa m te ye avè w? La se kay ou oubyen kay Carl? Eskize m. M ap pale ansanm avè w, m pa konprann sa w ap di m la. Pwochen fwa ou vini la, ou vini pou Carl, pa vre? Ou ka mande pou Carl, ou mande pou Carl. Si w pa jwenn Carl, ou ka sòti oubyen ou ret tann li, ok? An, konsa? Pa janm mete mo sou mwen. Yeah! Ban m di w, Carl se nonm mwen oubyen nonm ou li ye? Ban mwen dwèt ou. Kòman w pa wè menm nan, Carl se mari m, li se nonm mwen. Nonm ou pa mari w. Pa mari m? Oh, li se mari w, right? Ban m di w, m kwè se yon semèn ou t ap fè anndan kay la. Ban m fè w konprann yon ti bagay. Mwen avè nèg ou, nou zanmi, ok? Nou zanmi, senp zanmi. Ok, nou zanmi. Si w pa ka konprann sa, ou gon pwoblèm. Se yon semèn ou t ap fè, ou pa t ap fè plis ke yon semèn. Sa pa biznis konbyen tan m fè la. E si m te fanm Kal, ou pa t ap ka met pye w la. Kòman w pa t ap ka met pye w la? Ou pa t ap ka met M konnen se yon semèn ou t ap fè la, pa vre? Yon semèn ou t ap fè la, ou pa t ap fè plis ke yon semèn. M pral rele Kal la pou m ka met nan bòl li. Ou p ap la ankò. Enben ok, m pral rele l. Ok, m pral rele l kounye a m ka mete nan bòl li. Bon men kijan wap bouje ak Stéphanie menm? Ah monchè Ken, jan bagay yo ye la man a Stéphanie, monchè bagay yo vin nan lòt level man. Monchè imajinew lòtrejou, m rive lakay la man, m jwenn manzè kouche, dòmi pranl, ak yon ti bagay sou li man, ti bagay de mafwèlte. Monchè tankou ti bagay jip roukou yo konn mete lontan. M just pran manzè m kouvril. Ou konprann sa e devwa m, ou konprann, mwen ak manzè nou kay, m just kouvri l. M santi manzè gon lòt bagay nan tèt li man. Sa manzè vle an, e pa li m vle man. M just panse yon lòt fason. E ou konnen se manzè ki te sove lavi m, ou konprann, aprè Bondye m ka di sa. And mwen m pa wè mwen menm pou ki ta rive vin renmen ak Stephanie man. M ap poze yon kesyon man. Ou pa renmen manzè man? Ki santiman w pou manzè? Renmen a Stephanie kounya, ou wè jan mwen avè l ap viv la, a tout fwa nou ta vin renmen, relasyon nou tou gate patnè. Jalouzi pral tonbe, diskisyon pral fèt, bèl ti souri pap janm fèt nan kay la ankò paske jalouzi pral tonbe. Ou pase sou kesyon m nan, wouch! Èske w renmen manzè? Ah, tande banm di w, Mwen just renmen manzè tankou yon ti sè m. Bon, bon aprè tout baay sa yo ki destinasyon ansanm avèk fi an? E m pa kwè desten mwen menm ak desten Stephanie ap kondwi nou sou yon sèl destinasyon atis. M poze yon lòt kesyon menn. Aprè ou fin fè tout sa pou fi a menn lè w gade pou wè se nan lòt bra yon lòt nèg l ap pase. Cheri, m wè ou pa ban m kras atansyon. Bon bon kote m pa ba w atansyon? Kòman sa? M relax mwen deyò pito. Men cheri se pa konsa nou konn ye. Kòman? Kòman se pa konsa l konn ye a? Epi kisa w ap gade la? Anyen ki enteresan. Dòmi menm gen andedan wi. Depi w fin jwenn bay sa w dòmi. Sa fè w renmen l konsa wi. Ah cheri, kòm m di w, m pap janm bouke manje vyann sa non. Bon w konn se yon vitamin D l gen ladan. Depi m fin bwè l, li met dòmi nan zye m. Ah men cheri, sa lè w pa janm pran tan pou w ap gade w. Hey Carl. Wi. Ou konnen li ap fè lapli, m pa dèyè kote timoun yo ap jwe an, anba prela jaune nan, ok? Oh ok, pa gen pwoblèm mon amour, m ap vini kounya ok. Mon amour! Ok dakò. Bye. Bon m di w, w ap pale avèk tifi sa w ap di l mon amour. Bon m di w cheri, mon amour pa anyen. Ou ka di nenpòt fanm mon amour. Non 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 non, pa fè m sa, pa fè m sa. Kòman pa anyen? Kòman mon amour pa anyen? Men cheri, si m te nan bagay amour nan. Tifi sa gentan fanm ou la? Oh Bondye. Avè l, sa w ap di konsa? Yeah, ou gentan avè l. M pa konprann. Paske m wè se mon amour baby chéri w ap vini. M pa konprann sa w ap di m nan menm. Cheri, bon m di w, wè granpapa m toujou di m, yon gason ki galan, ou gen de seri de mo pou w adrese yon fi, li pa bezwen madanm ou, mennaj ou. Wè mwen menm devan nèg mwen, m pa nan afè gason galan ap rele lòt fanm mon amour. M pa nan bagay konsa. Ou vle fache pou sa la menm? Se pa kesyon m vle fache pou sa. Kiyès ki pap fache? Kiyès ki p ap fache? Men ou deja konn Stéphanie, cheri. Se yon moun ki lakay mwen, m ap ede, cheri. Kòman konn Stéphanie yon moun ki lakay? Ok, w ap ede yon moun ou pa nan mon amour avè l, ou pa nan tout bagay sa yo avè l. Se nou menm k ap bay yon moun ou n ap ede pye sou nou. Lè w ap di l mon amour konsa. Ok, I'm sorry. I'm sorry. Se sa w toujou di, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, baby. Yeah, se sa w toujou di, sorry. Sorry, men se sa granpapa m toujou di m. Se sa granpapa w toujou di m. Lè w di yon bagay, lè w fè yon bagay ki pa bon, ki fè yon moun pa kontan, ou di l sorry. Ou di l sorry. Se sa, sèlman sa, sorry chéri, sorry, pou fini. Ok cheri, ok, sa p ap fèt ankò. Yeah. Alright? Hello. Bonswa. Bonswa, kòman w ye? Trè byen. Mwen se Saj. Stéphanie. Ok. Tout bagay anfòm? Wi, trè byen. Ok, paske m wè w toujou kanpe la pou kont ou. Wi, m jis ap tann yon zanmi m pou vin chache m. Ou si m wè l ap fè lapli, m kapab ba w woulib, wi. Non, sa va. Li gentan pale avè m deja. Ebyen ok, ebyen n a pale ankò. M wè w toujou pou kont ou. Ok, dakò. Ok, alright then. Ok, pa gen pwoblèm. Cheri, m ap vini. Kòman w ap vini an? M pa konprann ou. M pral dè Stéphanie, cheri. Ou pral dè Stéphanie? Ou kite m la ou bay pick up Stéphanie. M pa nan bagay konsa. Cheri, ou konnen pa gen moun pou al pran. Non, non, non. Li pa gen lòt moun ki pou pick up li? Kiyès ou konnen l genyen? Non, m pa nan bagay konsa. Ou pa prale non, si w wè sa. M ap vini, ok. Bon m di w non epi w ap ale. Bon m di w non epi w ap ale. Pa fè m bagay konsa. M di w non epi w ap montre m ap deplase. Pa fè m bagay konsa. M di w non. Nou konnen w kòmanse enpètinan kounya la. Kòman w kòmanse enpètinan la? M di w non ou p ap deplase. Kisa w ap fè? W ap mete men sou mwen? Yes, m di w p ap deplase, ou montre m w ap leve. Fò m met men sou ou. Ki bò w prale? M pa konprann ou, ou pa janm konn ap aji konsa. Non, ki bò pou ale, w ap rele M pral dè Stéphanie cheri. Bon m di w non ou prale. Ok, ou mèt ale, ok ou mèt ale. Ale Stéphanie. Ale, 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 ale. Depi w vin la m ap fèmen pòt la sou w. Sa w fè la menm? Pa bay, ou mèt ale. Pouse w pouse m? Yes, m pouse w. Ou vle bat mwen pou ti lan. Ale. Bye bye. Bye. Toujou gon vye bagay pou Bye. fè. Oh! Ay Prince Bobby men. Prince Bobby! Atis la! Sa k gen la? Sa k gen la? Sa k ap fèt la atis pa m? Mister Carl, sa k gen la baz? Ah, n poze Prince. Ah, m pa gen kontwòl ou menm non. Ah bon, ou pou m di m pa gen kontwòl ou, chak fwa, sa fè 3 semèn m ap rele w atis, sèl voicemail wi. Kilè w rele m la a? Ah bon, lòt fwa m al lakay ou, ti fò lan di m ou Matinik, ou Gwadloup. Oh non, semèn pase, monchè m pa t la menn. M te gen ti bagay m ap jere, Kanada, bagay bouchet, Matinik. Ou konnen djaz ap mache, ou konprann, ou konnen Debits la se yon bagay malè kounya la. Monchè, m pran nouvèl yo menn, m pran nouvèl yo, Debits la aktyèlman la, patnè m, se li k ap fann moun. Fann moun, fann moun. Monchè, m te bezwen w patnè m, se sèl ou k ka jere m nan sitiyasyon m ye la menn. Ou sonje Stephanie, right? Menm ti dam m te di w. Pa di m ou gon lòt fanm. Se ede m ap ede fanm nan, atis. Kòman ede a? Manzè, ou sonje, manzè pa gen kote pou l ale menn. M just pran l met lakay la patnè m, kounye a patnè m, Ashley menn, Ashley egzajere menn. Li pa gen kote pou l ale. Kòman li pa gen kote pou l ale a? Sa l. Se Ayiti manzè sòti li vin isi wi menn. Li vin isi. Nan bato wi. E sa l vin fè isi? Ah monchè, ou konnen tout moun ta renmen konn peyi a menn. Ah men si tout moun ta renmen konn peyi a, pou yo chache yon kote, lè yo vini rele yon moun di y ap vini bagay sa yo pou yo vini oubyen si moun nan pa al yon kote moun nan gen moun menm. Enben bon, ou konnen menn chak moun pran chans yo nan lavi atis. Antouka, m pa renmen chans sa yo men. Kounya la sa k pase la kounya la? Monchè, m pa konn se kèk moun k ap pale nan tèt Ashley menn. Ashley egzajere, li pa vle manzè nan kay la, ap di manzè sòti nan kay lan. Jis manzè a rive di l bay vag. Kòman egzajere a? Ashley kite m poutèt manzè menn. Ou pa ka fè sa menn, ou gen mennaj pou ap pran lòt moun nan lari met lakay ou menn. Si se ou menm èske ou t ap dakò sa menn? Se toujou ap fè bagay moun tèt cho menn. Jan bagay yo la menn, sèl ou k ka ede m nan sitiyasyon an menn. Oh ah, chak jou ou fè m rele manzè pou yon pwoblèm menn. Kounya kisa m pral di manzè la? Kisa w vle m di manzè pou ou Monchè, di manzè menn, eseye tande m menn. Lè m rele l pran telefòn li ka tande m menn. M bezwen manzè l tande m, li mèt pran yon segonn. Men ou toujou met tèt ou nan pwoblèm kal menn. M konprann men li mèt pran yon segonn m ap gentan di l tout sa k anndan m. Ou konnen m trè byen sis, m pa janm separe nèg mwen pou mwen avèk moun cheri. Mwen menm, mwen menm sèl ki pou gen nèg mwen. Mwen menm, m pa bezwen kal pou nèg ankò cheri m nan. Li mèt al jwenn Stéphanie, kite l ret avè l. Mwen menm, m pa bezwen l ankò cheri m nan, depi w wè m di w m pa bezwen kal. Li mèt ret ak Stéphanie. Oh, ebyen ok. Ok cheri, n ap pale. Stéphane, kòman w ye? Mwen byen. Se mwen w ap fè practice anglè a la? Yeah. M ap wè si m a aprann de mo. Li pa difisil non, paske epi m wè ou vrèman enterese, paske chak jou m wè w leve w nan ti liv sa. An by the way, gen yon nimewo Ayiti ki t ap rele, men m pa konn kiyès li ye, sa fè m pa t pick up. Ou pa lòt moun ke manman m. Non, sa e pa nimewo manmi an sa. Ban m wè nimewo an. Sa k anlè a. Ya, se telefòn li menm. Sa se Digicel la. Oh, li chanje konpayi? Bon, yo di m Digicel la vrèman bon wi. Ou pa gen minit sou telefòn nan, m te ka rele li. Ya, m gen minit. Ou vle fè sa kounye a? Wi, silvouplè. Ah, poukisa silvouplè an? An? M pa konnen, m pa ka just di w ban m telefòn. Just di m wi, that's it. Silvouplè. Ok, Stephanie. Mèsi. Pandan w ap fè sa, ede m pral benyen pou m ka al achte manje pou ou, ok? M pa bezwen achte manje. Oh, poukisa? M te fè manje. Ou fè manje? Wi. Poukisa w ri? Ou te fè manje? Wi. Manje m di w wi. Wi, manje. Wow. So, ki manje ou fè la? Al gade pou wè. So, ou konn fè manje? M degaje m. Ebyen, ok. Ok. Kòman lekòl la te ye jodi a? Trè byen. Trè byen. Ou konnen. M wè w toujou la pou kont ou. M ap tann zanmi m nan pou l vin chache m la. Ou pa gen anpil zanmi bò isit? Non, m pa gen zanmi. Poukisa? M pa gen anpil tan depi m vini. Sa byen bon. Pafwa, lè w gen anpil zanmi, ou konprann yo ba w move konsèy. E se avèk ki moun ou abite? Oh, zanmi m nan ki toujou vin chache m nan, se avè l m abite. Se sèl li menm mwen konnen nan zòn nan, m pa menm konn. Ki zanmi sa, yon zanmi fi? Non, zanmi gason. Oh, zanmi mennaj ou then? Li pa mennaj mwen. Oh, ok. So ou pa ale legliz? Non, m te konn ale lè m te Ayiti. M pa ale lè m vini la. Oh, lè w te Ayiti. Ebyen, m ta renmen pou w ta vin vizite nou wi. So, sa pa t pwoblèm, m te kapab, you know, rele w epi m t ap envite w vin legliz mwen an. Oh, fò m te ka mande zanmi m nan avan, fò m te ka mande li pèmisyon, apre sa m ta fè w konnen. Pou m grandi tout timoun sa yo nan peyi isit, hum, sa k fè kolèj, e genyen k nan inivèsite, e genyen k fini. Jodi a, pou w kanpe pou di m konsa ke yon lekòl mande w 15 mil dola kach, kote m jwenn kalite lajan sa a pou m ba w? Men, papa, m esplike w, se tout timoun nan West Kendall, ou konnen West Kendall se yon nimewo moun ki gen kòb, tout ti blan yo, ou konprann sa avè yo, m lekòl la, sa vle di m. Kot lèt yo ba w la? Yo pa ban m lèt, just yo anonse sa nan lekòl la. Ou konn konbyen tan m gen nan peyi sa a? Lekòl la m pa gen. Yon sèl bagay, m pa vin asepte kontra sa. Ou pa di m si w ap ban mwen non anyen ou just. Kote m jwenn 15 mil dola? Monchè pito w rete san etidye wi. Ou mèt pa etidye ankò. Y ap voye mwen tounen kanmenm. M pa gen kalite lajan sa. Epi nan tan di sa, ou pa wè menm Ayiti. Se kounya petèt ka gen chanjman pou vè lavan. Paske moun k ap mennen yo a, yo genlè konprann kèk ti wout dwat. Non, kòm isit. 15 mil! Hum! M konn. Se pa akoz de ou menm ki fè divizyon an. Si w wè Ashley pran desizyon l jodi an, li te ka pran l demen, li te ka pran l lòt semèn, menm lòt ane menm. M panse se akoz de mwen tout sa yo. M santi m koupab paske tout moun ka panse sa. Imajine w byen yon jèn fi, yon jèn gason abite ansanm, tout moun ka panse ke nou gen yon relasyon. Se nòmal pou li panse konsa, but sa pral depan de ou menm pou esplike l sitiyasyon an, pou fè l fè w konfyans. Fò w ka eseye konprann, fò w ka eseye konprann li si l fache. Ou al lakay li deja? M al lakay li lòtrefwa, li fèmen pòt sou mwen. Prince Bobby pale avè l, anyen menm. Pa panse m pral lage w nan lari an, poutèt paske kòmsi like, li panse feblès mwen, kòmsi lè li di l kite m, kòmsi m pral di, Stephanie sòti lakay mwen. Non, non, m pap janm ka fè sa. Ok, men relasyon w enpòtan tou. Ah. Ou panse si m pale avè l l ap tande m? Bon. Epi ou voye flè pou li, chokola. No, m pa janm fè sa yo non. Ki jan de jèn jan w ye la a? So, sa vle di si m fè tout, si m fè sa yo pot flè, chokola, manzèl ap aksepte m back? M pa garanti w. Ah. Men kanmenm fò w fè l. Paske like lè w montre moun nan apresyasyon tanzantan, li ede relasyon an. Ah, m ka jwenn yon lòt fanm. Ok, men ou byen renmen tifi a, ou byen damou, w ap bay kò w kouraj. M pral travay, ok? Kò w ap bay kouraj la. M pa okipe w. Pa bliye achte flè a avèk chokola non. M ap fè sa demen. What's up? Alright. Sa n ap fè? Apa nou. Dat m pa wè w. Sa w gen pou mwen la? Biznis. Ou konnen mwen m pa rele w fasil. Depi m rele w, e biznis. M gon patnè m, m nan baz ansanm avè l ki rele Boyo. Se pou sa m rele w la. Mouche gon kòb ki tonbe sou akawont li, nenpòt 15 000 dola. 15 000 dola? 15 000 dola. Hey! M bezwen pou nou manje nenpòt 10 000 a 12 000 dola nan kòb sa. Ah, ou konnen I got you. Oh, I got you. E pa premye fwa n ap fè biznis. Sa gen la? Lontan. M pa gen pwoblèm pou jere m nenpòt 5, 4 a 5 mil dola. Ah, kòman? Ou pa menm bezwen mande m, ou konnen m ka, e premye fwa n ap fè biznis? Cheri, konnen sa fè m plezi ou mennen m la a. Cheri, m p ap ba w manti. Si m te gen opòtinite sa a, m te ka mennen w kote ki pi lwen ke sa a toujou. Men li vrèman bèl la a. Waw. Yeah. Mwen menaj mwen kote, epi l di m li renmen sa, cheri. Yeah. Ou konn sa m renmen nan ou? M pa bezwen ba w milyon pou satisfè. Si tout fi te konsa, peyi a t ap chanje. E m vrèman kontan w di m sa tou. Paske gen de seri de fi nan lari a, si w pa ba yo milyon dola, ou pa satisfè yo. Konnen m pa bezwen tout sa. Oubyen n ap travay sou sa lan ane k ap vini. Bon, m ap mennen w pi lwen ke sa. Ah, ah, ou pa bezwen tann ane k ap vini. Nou ka vini la souvan. Dayè, m wè li pa lwen avè lakay. Non, ou deja konn la deja, m ap mennen w lòt peyi. But, ban mwen ti linèt la, cheri, pou m di w sa m pral di w la. Apa m ta renmen la, cheri. M ta renmen mennen w plis kote ki pi bèl deja sa. Manti. M ap mennen w an Frans, o Brezil. Dayè, m wè w se yon bèl ti brezilyèn. Cheri, an palan de sa, cheri, m ta renmen paran w, cheri. M ta renmen konnen plis de ou. Te kwè m di w n ap gentan fè sa. Pou sa n pa fè l kounye a? Nou poko prè pou sa. Lè lè an rive pou m prezante w paran m, m ap fè sa. Cheri, an palan de sa, konbyen timoun ou ta renmen genyen? Nou poko rive sou sa. Oh, ou pa konnen depi moun renmen yo ka, kenpòt bagay ka rive an kèl moman? Oh, oh, poko kounye a la. Mwen menm, m ta renmen gen 11. 11? Ebyen m mèt mete w sou li fè 12 nou fè yon ekip foutbòl. Ou ap fè ekip foutbòl la, mwen menm m ap abit. Ebyen m ap antrenè w. Mwen menm toujou renmen w cheri. M p ap janm sispann renmen w paske tout sa m di m fè pa fè sans. Ou fè l fè sans. I love you cheri. M ta renmen mwen nan bò w cheri. Tèlman ou bay blag. Kòman kò a ye papa? A nèg poz an plim poul. Ki van k mennen w pa bò isit menm bòs? Monchè, se yon ti dam ki rele Jojo. Joslande. Joslande Dorméus? Wi, wi, wi. Oh, m sonje l, m sonje l. Ansyen, ansyen kliyan m wi, ansyen moun ki konn vin pran sèvis la wi. Bon, l di m sa, ou te fè yon dènye fwa ou fè yon travay pou li 6 mwa, tout bagay rezoud. Nan bon, konnen nan sa yo nou spesyalize nou. Depi w nan Master Tax la, tout bagay posib. Konprann? E bon, kèlkeswa sa w ta bezwen, imigrasyon, taks, ou pa gen kras pwoblèm a sa. So, n ap jere w, n ap ba w frechè. Ou ta renmen fè l pou pitit ou oubyen madanm, mennaj? Bon, madanm mwen, ou konnen m poko gen pitit. Madanm ou wi. Yeah. Konbyen tan n gen depi n marye? Nou apèn gen 3 semèn. Ebyen Kal, monchè, depi wè m di w, tout bagay posib. Tou senpleman, w ap jis bezwen peye fi an ki se 985 dola l ye. Ok, 985 dola l ye. So, m ap prente papye yo pou ou. Osito m fin prente tout papye yo pou ou menm, epi ou menm sa w ap fè, w ap jis mail yo, epi that's it. Ban m di w, m pa konprann, a chak fwa m pale w de Tiga, 10 pli mare nan figi w. Ou gen chans 10 pli pa mare nan figi m kounya la. Sonje dènye fwa l te vin depoze w lakay lan? Fason misye pale avè m, m se yon ti flannè ki trè janti, ou konprann, trè saj. M pa di l pa janti, men se pa se pa t plan m sa, vin isit la, fè mennaj. Plan m se vin isit la, m pran yon lavi miyò, vin pran yon bagay ki ka ede m demen. Se pa bagay mennaj ki enterese m kounya la. Men, m wè l sanble janti. Ou konn jan bagay sa yo konplike? Bon m di w, tande, tande. Ou konnen si lavi an pa t konplike konsa, li pa t ap janm bèl ditou. Men m pa renmen anyen konplike. M renmen vi lavi m senp. M pa nan bagay konplikasyon. Paske imajine w, lè w vin gen mennaj lan, fò moun nan panse l gen priyorite sou ou, ou vin depan de moun nan, ou vin ap viv pou moun nan. Ah, twòp bagay. M pa, m poko prè pou bagay sa. Bon, m pa ka fòse w, men, konnen w bezwen sa. Ou bezwen yon moun pou ba w ti konsèy, pou ede w. Ou konnen se pa tout lè m ap la. Gen de fwa m nan lari. M konn tout sa m bezwen konnen deja. Ok. Men ou konnen m pa janm dezobeyi w. Si se sa w vle. Oh, m pa di w m vle l, men m di w. Se sa w vle. Sa fè plizyè fwa w ap pale m de tiga, tiga, tiga. Se sa w vle. Si w vle l, m ap fè w plezi. E mèsi. Pale sèlman. E mwen m pa gen pwoblèm non, m just bezwen misye bò kote l ka ba w kèk ti konsèy pou l ede m nou ansanm avè w. Ou pale avè m kòmsi m te yon timoun piti. So, depi w dòmi se pa janm eseye manyen w, ou konprann like. Manyen? Se sou chèz la li dòmi wi. Mwen m dòmi sou kabann nan. Misye genlè manke yon bagay. M pa ka konprann bagay sa. Humm. Ou konnen, gen gason ki respekte moun, gen e pa tout gason ki menm jan, gen moun ki respekte fi. Men ou te di m konsa, ou gen yon ti zye pou li, so. Ok, menm lè m te gen yon ti zye pou li, menm lè m te renmen l, nenpòt non ou ta vle ba li. Li kapab pa eseye fè anyen epi ou menm kounya ka al eseye tou. Ou pa janm konnen. Non, m pa janm fè bagay konsa. Epi tou li pa t ap janm konsidere santiman m. Depi w di, ou pa janm konnen, ou pa menm konnen sa ki nan fon kè w. Paske l gen mennaj epi paske l ap ede mwen, pa gen ankenn fason li t ap konsidere m. Menm jiskaprezan, m pa ka konprann bagay yo, men kòm ou di m se zanmi w, ebyen an nou soti non, m te fè manje wi. Ki manje w fè la? Kòm w konnen nou menm ayisyen yo, nou renmen gwo bout diri yo, so. Avè poul? Rantre. Oh, e pa se te nou. Kal, sa k pase papa? Tcha, sa k ap fèt la? Steph, kòman aktivite yo ye? Trè byen. Tout bagay anfòm? Wi. Kòman nou ye menm? Ah, nou la, ou konnen. Steph, kòman w ap enjoy peyi an? Trè byen. Ou renmen peyi an? Wi. Monchè, fò w respekte Kal la, se e pa bagay mesye yo fè souvan ankò. Madanm yo anba, yo voye l chèche yo, ou konprann? E by the way, imigrasyon ap travay sou pwosès yo. Dènyèman m te pale avèk youn nan ajan imigrasyon yo, fè m konnen ke tout bagay ap mache trè byen. E pa, ou pa resevwa okenn lèt nan men yo? Oh, m jwenn yon lèt wi, men ou konnen m pa konn bagay sa yo, jis pote l ba ou. Steph, ou son moun ki chanseuse anpil wi, Steph. Paske bagay yo mache fast pou ou menm. Konprann? Imigrasyon. Bon. Ok. Yo voye di w ke tout bagay ap mache byen. E tout bagay an pwosès. Trè pwochènman la, m kwè ke yo pral voye Stéphane al fè tès, ke nou rele tès medikal pou gade èske l pa malad. Epi m kwè yo pral voye al fè fingerprint pou tout bagay tèmine. So, osito ou fin fè tès medikal lan, ou gen chans nan 6 mwa ou ta jwenn rezidans ou. Mèsi Bondye. M ta swete w byen jere misye, paske e pa tout gason k ap fè sa misye fè an. M pa konn sa w wè. E make sure w jere manmzèl tou wi. M ap jere. Tout bagay. Antouka mesye dam, m ta swete nou kontinye vi nou jan l ye an. Bèl ti madanm, bèl ti mesye. Make sure w pa fè misye fè jalou, w konprann? Epi Kal, jere jèn jan w, konprann? Pa fè manmzèl fè jalou. M kontan wè nou wi. Ebyen, pa gen pwoblèm. Antouka, Steph, pase yon bòn jounen, ok? Ebyen, ok. Ebyen, ok. Mesye, kòman fanm chanse, mesye? Kòman manmzèl chanse? Ta swete Kal jere manmzèl byen jere, paske bèl timoun konsa, e pwoblèm, but sa k touye m nan, lè yo fin rezide yo gen chans pou yo kite nèg la. Yo pa chonje lapli k fè mayi yo pouse. Kilè w ap mennen m wè paran w? Trè byento. Trè byento? Nan konbyen tan konsa? M ap di w. W ap di m? Yeah. Pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Depi se ou k di m, ou konnen m pa gen pwoblèm ak sa, m ap tann. Paske depi w renmen yon fanm, fò w gen pasyans pou li. Cheri, an palan de sa, m pa ka tann m antre nan legliz, m ap di, yeah pastè, je le veux. Deja, sa w di pou ki fè m kè m kontan an? Yeah, ou pa kwè nan sa m di a? Depi lòt jou lè m t ansanm avè w la, lè m rive lakay mwen, e sa m ap panse. So, m pa ka tann m fè sa. Ou poko konnen m ase. Cheri, kisa pou m pwouve w? Kisa pou m fè? Pou m montre w se ou k pral gen kle kè m, cheri. Pandan w ap pale de sa a, ou pa pral tcheke manje an? Di dousman, e sa twòp wi, cheri. Li pa menm jan w renmen an, non. Non, se nan byen mwen ye wi, pou l pa boule anndan an. Apa se dòmi w ap dòmi? Leve non. Kot sa w sot fè la w gentan fatige la a? M bezwen ale, m bezwen al lakay. Oh. Bon, m al lakay kounya. Dat m la avè w la. Oh. Debouye w pou voye m ale. Fè vit non pou ban m sa w ap ban mwen an pou m ale. M pa konprann ou, pou kiyès w ap bay sa la? Cheri, e chèk m ba ou wi. M pa janm pran bagay sa yo nan men moun. E kach m bezwen. Ou pa gen kach sou ou? Non, ou ka kach sa kon nenpòt kote. Ou si sa w di an? Yeah. Thank you. Pou sa menm? Ebyen m ale wi cheri. M p ap rete non. M te di w m gon bagay m pral fè. Pou sa menm? Kijan pou l te ye la? M pa t di w m gon bagay m pral fè? Oubyen rele m ou gen nimewo m pa vre? Alright. Bon bagay nan lis mwen an papa. Oh. Oh. Se ki li ankò? Love you, love you. Pa chonje sinyati nan. M pa bezwen sinyati. Depi m gen non la bon. Tout bagay ok. Gon jan pou ye man. Pa kap maltrete fi man. Son fi k manman w, li k sè w man. Pafwa yo madanm ou man. Oh baz, èske w rekonèt mwen? Monchè m pa rekonèt ou, Stephanie pale m de ou man. Ok, pa gen pwoblèm. Èske sa se biznis pa w pou w antre nan biznis mwen ak madanm mwen? Monchè, sa pa biznis pa m non. Sa e biznis pa w, men l konsène m paske Stephanie se zanmi m. Ban m di w, ou pa gen madanm? Sa w ap di m la m pa gen madanm? Ou t ap just switch, ou pran Stephanie, non, atis, w ap derespekte m. Non, ou menm k ap derespekte m atis. Non, atis, ou pa ka vin sou mwen pou ap pale m kijan m fè madanm mwen, ou menm k ap derespekte m menn. Si m ap pale avè w de Stephanie, pa rive sou nan madanm mwen, ou pa konn madanm mwen, èske w konnen m? Sa Stephanie ye pou mwen, madanm mwen, pa vre? Si w antre ladan m ka antre nan madanm ou tou. Stephanie se zanmi m. Sa se gade pa abize fò avè Stephanie menn. Pa di m jan m viv ak madanm mwen, sa se madanm pa m menn. Ou pa ka di m kijan m viv avè l menn. Lè m rive lakay la m ap bat Stephanie ankò pou degaje w ansanm avè l. Eseye manyen Stephanie pou li ta rele m ankò patnè m. Lè li ta rele m, li di m ou bat li atis. Ok, sa w ap fè, sa w ap fè si m bat l ankò? Mesye, m p ap rantre nan koze w non. Jan m wè w pale la, ou pa pale de wòl zanmi non. Non. W ap rantre nan vi prive nèg la. Atis, ki vi prive w ap pale m la? Èske w ap pale avè m? Men misye sot lonmen non madanm ou fache, right? Misye pa konn madanm mwen. Madanm nèg la, pale an jan de zanmi. Yo, èske Stephanie se fanm ou li ye tou? Yo, atis, èske m ap pale avè w? M p ap pale avè w, men. Ou wè ki bò w ye la, men? Ki bò m ye? Se yon imòtèl mwen ye, men. Kisa ki imòtèl la? Yo, Jezi Kris ki Jezi Kris desann sou latè l mouri epi w ap pale w imòtèl. Ki moun ou ye men? Ou pa konn moun bwa wod menn. Bwa wod. Jezi Kris te vin sou latè li mouri poutèt peche pa w menn, peche pa misye menn. Ok, w ap mouri pou peche pa pa Stephanie. Lovely. M pale w. M te byen bezwen w tou wi. Konsa mwen tou. Sa w genyen? Lovely, kòb mwen m vin chache wi. Ki kòb sa? Kòb biznis nou te fè a. Ou fè mwen konte yon gwo mawozo, m fè tout bagay avè l, menm anyen l pa bay menm ou vin dèyè lajan. Mouche pa bay anyen, li pa dire oubyen? Non, li pa t bay anyen, m pa konn sa w vin chache la. M pa konprann, èske se dire mouche pa dire oubyen kòb li pa ba w? Non, li pa bay okenn lajan, ki lajan sa w vin dèyè la? Kisa? Li pa ba w anyen? Pa fè m bagay konsa Lovely, kòb mwen m vin chache oh. Non, pa fè m bagay konsa ok. Lovely ou menm wi. Pa fè m bagay konsa. Bob ki Bob, ou pran nenpòt 20 000 dola sou li. Ah, ou konn yon bagay, lè w gen mawozo sa yo, ou pa bezwen kontakte m. Lovely m konnen an wi. Non, pa kontakte m. Kanpe la Lovely, se sa ki fè ke m te pote ba w menm m te konnen se yon mawozo. Si se lajan w vin chache, ou mèt etire kò w devan pòt lakay mwen. Pa vin lakay mwen ankò. Oh! Ya ou mèt etire kò w, etire kò w devan lakay mwen an. Si w pa etire kò w, m ap rele 911 pou ou. Se sa w fè m Lovely? Ya ou mèt ale, pa vin la ankò. Pou dat n ap fè biznis, se sa w fè m. On vye mawozo, lè fini w ap vin fè pòz ou, vin chache kòb la. Pa fè m bagay konsa. Pito se mwen menm ki te pote tèt mwen pito. Bon, w pa t ouvè pye w ba li. Kisa w vin fè la? Kal pa la. Depi mwen m ap rele polis pou ou. M ap. Fatig. Stéphanie! Sa w gen, ou anfòm? An? Sa w gen? Apa w ap kriye? Stéphanie! Stéphanie, pale avè m, sa w gen? Kiyès? Ki zanmi sa? M pa di w pa ouvri pòt pou moun? Stéphanie! Bon m konn pran kle kay la nan men w, sa w ap di m la ouvri pòt pou li? Ou te kite pòt la ouvri? Non, li jis antre, m t ap gad televizyon epi li rale zòrye a sou mwen, li frape m nan kabann nan. Li eseye pou l fè kadejak sou mwen. Kisa? Kòman pou l fè kadejak sou ou an? Kiyès nan yo? Kiyès ki fè sa? Sa k pi wo a. Sa k pi wo an? W ap pale m de Bolo? Pa kont mwen la. Tann m ap vini, oke? Pa kite m la pou kont mwen. Stéphanie, ou mèt, non. You be fine. M ap vini. M ap vini, m pral kay misye, m ap vini. Kot nonm ou la? Kot boyo, kot boyo? Misye pa la. Hey! Carl! Kòmsi, hey! Ou gen bagay sa nan men w? Hey! Mesye, pwason pa janm fè dlo konfyans vre non. Eyy! Ou anfòm? Yeah. Ça va? Ça va. Men ou konnen, sa k te pase yè an tèlman ap boulvèse lespri m, m pa santi m byen ditou. M pa anvi pale de sa. Sa gentan pase deja, pa gen anyen m ka fè de li, so. Wi, m ka konprann ou pa ta renmen pale de sa, but ou konnen. Fò m fè w eskiz mwen paske tout sa k fèt lan sa e fòt pa m. Se pa fòt ou. Dayè ou pa t menm konnen si li t ap vin la. Ou pran kle ou nan men l, ou pa t konnen. Ou pa ka jije tèt ou. Bon, m kapab di w m pran m lage blèm nan sou mwen paske si l pa t zanmi m, li pa t gen access lakay mwen, kwè sa l fè an, li pa t ap janm fè l. Wi, m konprann. Men, tankou m di w deja, sa gentan pase. Nou pa ka fè, nou pa ka defè sa k fèt la. Ou wè, jou m t al lakay li an, se papa l mwen te jwenn. E si m te jwenn misye, m te ka menm tire misye. Poukisa w t ap tire l? Ou pa sipo, ou pa t met men sou tè a. Ou pa ka retire lavi yon moun. Bon, ban m di w, ou wè sa k fèt lan? Li konnen jan m renmen w. M konsidere w tankou yon fanmi, yon sè pou mwen. So, si l fè w sa, li te ka fè sè m, manman m, kouzin mwen, nenpòt fanmi m ki la avè m, li te ka fè sa. M ka konprann, men tout moun pa gen menm konsepsyon. Tann mwen cheri, tann mwen. Tann mwen, sa se zanmi m nan Ken. Hello? Oh, ou deyò an? Oh, pa gen pwoblèm. M ap vini. Ban m 2 minit. Alright. Oh, misye te vin kote m. Paske m t ap rele misye avan m pa t ka jwenn li. So, m t ap esplike, m te ka esplike sa k te pase an. Kòm ou pa vle pale de sa, men m pa ta vle ou konpare m menm jan avèk zanmi m yo. Ou mèt kwè m, Stephanie, mwen vrèman diferan de yo. Ou konnen m pa konsidere w menm jan avè yo. Si se te sa, m t ap kite la depi yè sa fèt lan. M ba w kredi. Ebyen pa gen pwoblèm, so m pral kote misye, mwen di m just pa tèlman panse twòp ak sa pa mete stress nan tèt ou ok. Non se bon. Ebyen just kisa wap pran nan men w? M ka sòti a misye. Kiyès wap kenbe? Ebyen pran sa. Ok. Alright, so map vini ok. Ok bye. Malgre m ba mouche fanm, m konnen li pa gen fanm. Ay nèg sa yo pa konn blage, sa k kòb a yo fè tout bagay. M pote plizyè fi ba mouche, pou mouche ka distrè y. Se kounye se ti fi a lè mouche ay mwen anndan an. A monchè, sa k vekse m nan menn, misye konnen pou jan m renmen Stephanie. So m pa renmen Stephanie pou kras enterè l menn. Bon misye sa pè de manzè. Manzè pa gen fanmi isit m ap ede l. Men m pa ka wè se yon pwòp zanmi m. Se menm jan tou misye m te ka gen yon sè m, yon kouzin mwen la. Manman m, misye te ka antre la vin fè tenten an tou menn. Misye pran menn. Monchè sa k vekse m nan menn. Malgre m ap fè eskiz mwen devan Stephanie, monchè sa fè m mal menn. Paske pou jan m te eksplike Stephanie se de bon zanmi m genyen ou menm avèk Boyo. Monchè, anfen, m pa wè kòman ankò m te ka pale a Stephanie pou l ka konprann mwen menn. Genlè se sa k fè pè da rele m nan menm pou m vin pou m ka rive kote l la. Bon, m pa konnen. E m gen pou m al fè eskiz mwen devan pè da tou paske sa fè m mal dèske ou konprann pè da tou se yon granmoun ki toujou ap ban nou konsèy menn. Li pa t kòmsi espere sa nan mwen menm, ou konprann. Kèt menn, Boyo k fè travay, gwo gwo travay sa menn. Monchè, kay la m ap bay vag menn. M ap oblije soti la paske si misye pa t konnen adrès kote m rete, m pa t konn mennen misye anndan lakay mwen, sa pa t ap fèt. Monchè, m ap oblije jete m nan lòt kay la, lòt bò a menn. Ki kote ou pral rete kounya a? M ap oblije jete m nan lòt bò a, nan 145 lan. Ou pral marye ak fi a menn? Ah, ki marye sa patnè m? Kay sa te twò piti tou, epi paske imajine w lè moun ap chanje menn, moun nan bò kote m ap chanje, bagay sa yo, konprann, sa pa fè sans. Bon, m ap just al lòt bò a pou pi gwo, pou pi laj. Men se pa marye m pral marye a manzè monchè. Ou konnen m t ap di w tout bagay monchè. Ah, paske depi nèg pral nan gwo kay, e plas, m panse plase n pral plase. Se pa plase monchè. Se pa plase. Monchè m ap jete m menn. panse w ap dòmi wi. No. Ou kouche twòp. Fè ti chita non. Apèn 11 è. Tèt mwen ap fè m mal. Oh, ou pa t manje? Ok. Ou vle m achte remèd pou ou? Non, non. M ap dòmi. Ou wè m di w pa bay tèt ou pwoblèm, Stéphanie. Non, sa va. Bòn nuit, ok? Ah cheri m pa ka tann pou nou rive apre movie a. Ou te wè mwen apre movie a nou pral fè tou lè bagay. Pa tout sa w pwomèt ki rive, ou konn sa? Se pa mwen menm ansanm avè w paske se mennaj mwen, m pa menm sipoze mande w menm. Ok. Tann mwen cheri, tann mwen. Hello? Carl? Mwen anfòm wi. Non m pa lakay la non. M pral lakay la talè konsa yo. Sa w gen? Ok, mwen anfòm, ok, mwen anfòm. Ok, dakò, babay. Ebyen ok, m ap rele w lè m rive. Bye. Bye, Carl. Cheri, ban m poze w yon kesyon. Ou fè m pale w de kaz sa. Kisa kaz sa ye pou ou? Ou poze m kesyon sa yon milyon fwa deja. A mennaj mwen ye? M ka mande w menm konbyen fwa menm menm? Se dwa m sa pou mande w. Ou poze m yon milyon fwa deja. Poukisa w pa di w m pa nan bagay ak kal, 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 kal sa? Ki pwoblèm ak kal sa? Konbyen fwa m di w Kal se yon bon zanmi m? Si w te konn kisa Kal fè pou mwen, w t ap remèsye l chak jou wi. Kòman? Chak jou yon kesyon de kal, de kal, de kal, ou nan sal sinema ansanm avè m ou pa ka gade movie a akoz kal ap tèks ou, kal ap rele w. Kal se zanmi m, mwen di w sa plizyè fwa deja. Kal se zanmi m. Zanmi, ou vle chwazi m oubyen ou vle chwazi kal ou a? Ki kote w ap rive la? Avè ti vagabon sal sa vin nan baz mwen m ap chill avè ti mesye m pa wè lontan. Ti vagabon vin ban m presyon. Si m pa kouri dèyè oubyen ti mesye yo te la misye te ka tire m pou granmesi, si m pa ba yon presyon rale zam sou li misye te ka fè m yon bagay. Ou toujou nan kal sa toujou? Nan ki sa w rale zam pou w ale avè Carl? Kòman m di w m pa ba w zanmi isit? Si w te konnen Carl, si w te konnen kisa Carl fè pou mwen, ou t ap remèsye Carl. Zanmi Carl la m ye, li ki te fè m rankontre w? M pa ba w zanmi m di w. Ok, sa Carl fè pou mwen ou p ap janm ka fè l pou mwen non. O ye? Ou vle pran oubyen mwen Carl la? Poukisa w fè jalouzi enbesil sa la? Poukisa w fè diskisyon sa la? Wè. Ou fè diskisyon ki pa menm gen sans. M te ka tape w la, eh. Mennen m lakay mwen. M te ka tape w la ou sot di a, eh. Ti vagabon sal sa, lè m gen pwoblèm ansanm avè m. Mwen mennen w lakay ou, fòk m mennen w lakay ou. M ap bat li, m ap bat li. Sa w genyen? M pa konnen, m pa ka dòmi. Ou pa wè kilè ye la? 3 zè edmi wi Stéphanie. M just pa wè poukisa m kouche sou yon chèz lè w te ka just kouche la. Stéphanie, m di w pa bay tèt ou pwoblèm. Sa pa deranje m, ok? Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa. M te di w sa, m ka kouche sou chèz lan, ou lakay ou, m pa wè poukisa w. Men Stéphanie, ou se fi! Mwen se gason fò m ka sibi pou ou, ok? Just vin kouche sou kabann nan. M mèt al kouche. Alright? Just vin kouche avè m. Nou mèt al kouche. M ap kouche la, m anfòm. M anfòm, ok? Just pou 2 minit jiskaske m dòmi. Depi dòmi fin pran m m mèt ale. M pa gen pwoblèm kouche bò kote w. Ou konnen m renmen w, right? Ou se yon manman, yon sè, yon kouzin, yon fanmi pou mwen. Manman, sè. Se konsa w wè m? Waw. Bon m di w, nou konnen n alèz. M renmen w. So m konsidere w tankou yon manman avèk yon sè pou mwen cheri. Santiman pa m diferan. Santiman pa w diferan? Silteplè. Stéphane, ou mèt kouche. Ou mèt al kouche. Ou mèt kouche, ok? Alright? Yo, Stéphane. M pa fè bòki sou pitanm! M pa janm leve di zanmi m wap fè peche sou pitanm. Penda, m pa kwè, m pa kwè, m konnen, m pa kwè m ka fè manti sou boo yo. Èske w panse ke ni mwen, ni Kal ka vin fè manti sou boo yo, jan nou byen? Ou di sa bèl. M pa wè misye nou pa konyen non. M pa janm wè non. Bon, Penda, se youn nan bagay ki fè m mal anpil wi. Pou m wè, pou m wè mouche a rive fon travay konsa wi. Tann mwen. Se sa k koz ou kot ti bout la? Oh lap benyen wi, m kwè l nan shower a lap benyen la. Li pa madanm ou? Non, Pèda son moun map ede Pèda. M pa gen kase tansyon pou m t al. Sa ou ya fè nan di w la? M di, bon m di w, m gon zanmi, m gon zanmi k vin lakay. Meli. M tèlman rakonte, m di m pa konn wè misye nan eta deplorab konsa. Humm! Se li sa. Oh pè a sorry paske li ap sèvyèt. Pa gen pwoblèm pitanm, kòman w ye? Sa se papa boo yo. Bonswa mesye. Se sak fè m pa vle mennen pè a la menm. Wi pa kriye, pa kriye pè da. Pa kriye, pa kriye pè da, pa kriye pè da. Pa kriye. Pa moun pou sa non pitanm. Sa gentan pase pè da, m pa kwè sa ap kontinye ankò I'm sorry. M sorry pou sa m fè. Stephanie. Stephanie. M wè w lwen, sa w genyen? Ou si w anfòm? M pa leve ti zannimo non. Men, pa tcheke m pitanm. Wi, m ap vin kote w pè. M pral depoze misye lakay. Wi, pa kite l kondwi non. Non, mwen ap kondwi, m ap kondwi. Ok pè. Alright, brother. Alright. Men pè Da sa manman m konn ap pale m de li an li se yon amatè bato. Se nan vini, ou konnen amatè bato yo ale tout kote. Se nan konsa manman m te kontre avè l. M menm kwè se li menm ki papa m. Stéphanie sa w di m la? Pè Da se yon amatè batiman l te ye wi. M pa t kwè e pè Da sa. Men, m pa konn tande plizyè pè Da. Pòdepè pa gen plizyè pè Da. Paske se yon bagay m pa ka kwè. M banm m ap jis mete nan tèt mwen ke se pa pè Da sa. Paske m. Stephanie ou You make me confused ou like I don't know, I don't know what to tell you now cause ou di manman w konn ap pale w de pè Da, pè Da se yon amatè batiman, pa gen 2 pè Da Pòdepè. Sa vle di w di pè Da k papa w? M pa konnen. Se pè Da manman m toujou di ki soti Pòdepè epi ki yon amatè bato, l ap viv isi. M pa konnen. Hey! Ok, demen semèn m pral kot pè Da. Ou vle m mande pè Da plis enfòmasyon? M ap pale avè l, men m pa enterese konnen kisa l di w, kisa l pa di w. M byen kontan ou vini la paske malgre m t al kote w deja m eksplike w sitiyasyon yo. Paske depi lè ou te vini la dènye fwa, paske Stephanie m pa konprann li menm. L ap pale m de ou menm, li fè m menm konprann ke non Pè Da se yon non l konn tande deja. De je kontre, manti kaba. Ebyen bon, m byen kontan m fon dezyèm vwayaj isi ankò, sa k pase men pitan? Anyen. Jan Stephanie pale ansanm avè m, li fè m konnen se ou menm ki papa l. Se sa l di m. Paske, li di l manman l te konn ap pale l de ou menm, tou sa. Bon, m pa konnen. Ou bay yo konsa? Bon, m te vle se li k pou di w, men m wè l pa vle di w. Kouman m pral di l la a? E pitit ki chache konn kò papa yo oubyen papa ki konnen si te gen yon pitit deyò pou l chache konnen l? Fò w ta nan sitiyasyon an pou w ta konprann sa m ap di w la. Ou panse aprè tout mizè manman m fin pase yo, kounye a m pral aji kòmsi like anyen pa t pase? Sa k manman w? Rosie. Yon dam Tigwav. Pitit Jak. Hey! Kal. Ou konnen l Bèda? Kòman w te rele madanm Jak? Grann madanm Jak. Manman, ou vle di manman manman m? Micheline. Hey! Sa w vle di m? Granpapa soti Fondèblan. Hey! Li sot ak Rosie vre wi. Se pa mwen pou jije. Make sure, an anglè. Chèche konnen ki moun manman w ye, kisa l te fè m. Se yon fanm mwen te renmen, lè m al mande pou li, bay tout Fondèblan, yo di m li mouri. Paske se li ki te manman, se li ki te papa, li te oblije. Sa w te vle l fè? Ou te vle l abandone m menm jan w te abandone m nan tou? M pap kite mitan m nan, m pral avè l. Hum! M pral avè w lakay mwen. Men! Mwen panse de sa, m poko konnen. Bon, m pran tan pou m reflechi. Ou wè kote w ye a, lè m pa t konnen w te la, ou te la. Bèda, ou pa bezwen ap kriye, Bèda. Ou pa bezwen ap kriye, m konprann sa fè w mal, Bèda. M pa panse si w ap rive vit konsa. Ah, m gentan la. So sa k regle menm? Ou konnen, anyen non. So kot lepè a menm? Ah, ou konnen granmoun sa pa chita la. Oh, li gon ti fanm deyò, ou pa konnen. Ou pa janm konnen. Ann nou kite bagay granmoun sa pitit. De jou an jou w ap vin pi bèl. Ou pa wè m pa fre. N ap fè efò. Ou konnen. Ou konnen. Ya pitit. So, kòman mesye w yo ye? Ki mesye sa yo? Ou byen konn de ki moun m ap pale, ou tèlman rizyèz ou menm. E pa rizyèz, m pa konn de ki moun w ap pale. De Carl ansanm avèk ti ga w lan. Oh! Carl anfòm. Ti ga, sa se yon lòt chapit. Okòmansman misye te vrèman janti. Toudenkou, m pa konn sa k pase l, li vin gen yon otoritè, li vin chanje konplètman. Gen yon moun nan pòt lan. M al gade. Tann mwen, m ap vini kounya. Ebyen ok. E kot lepè a? Li pa la non. Lepè a pa janm chita menm li menm. M konnen. Oh. Say Carl. Size, size, Carl. Oh, nice meeting you, Carl. Oh, nice meeting you, Size. Oh, li anfòm wi. Chita la. Tout tan m ap mande Steph pou ou, li pa janm di w sa? Li pa di m sa non. M pa di w sa, m toujou di w sa. Ou di m ou gen yon zanmi ki rele Size, men ou pa janm di m si l ap mande pou mwen. Kounye a w konnen ki moun ki Size, Size. Kounye a mwen wè ou anfòm anpil anpil. Mèsi, ou menm tou wi. M renmen l pou ou wi. Oh, mèsi. Ou sanble a Angelina Jolie, kòman l rele? Angelina? E ou pou di mwen. M konnen. M pa gade, ou konnen se bagay ayisyen m gade. Pa fè jalou, pa fè jalou, ok? Steph, n a pale tande, ban m kite w a zanmi. Ou gentan ale? Ah, m jete m cheri, ou konnen, li pral fè 8 è la. Ebyen, ok. M ap vin wè w demen. Ou ale vit wi la. Oh. Yeah, paske m gen randevou la. Ou fèk rive. M gon trè enpòtan m pral regle. Oh. Ok. M ap tann ou. Pa gen pwoblèm cheri. Ok, dakò. Oh, kote pèt la? Li pa la, m kwè m di w sa. Ah. M pa janm wè w. M la wi. Ou okipe? Gade tèt ti gason an. Ah, papi monchè, ou konnen m tèlman okipe, m pa gen tan m fè cheve. Wap fè dread? Dread. M pa nan bagay konsa menm ditou ditou. M pase klas sa yo deja. Waw, m kontan wè w wi. Ah, mwen menm tou wi. So, kòman w ap bouje ak pèda nan kay la la? Ah, m konnen. Granmoun nan pale anpil. Oblije. So, m konnen ou pap alèz ak pèda men ou oblije reziye w cheri, ok? Yeah, m oblije. E ou menm avèk frè w yo? Tout bagay anfòm? M pa pale avè moun konsa. Yo wè m, mwen wè yo. Non pa fè sa. E frè w yo ye, ok? Yeah. So ou pa manje, ou wè w vin pli bèl wi. Ah, m manje. Epi tou granmoun sa, chak jou l fè manje. Monchè, misye se abitid li sa. E lè misye ap fè manje sou pakèt bagay. A bokit wi. Ah, ou pa bezwen di m, bon m di w m abitye a pèda lontan. Sa ki nan sachè sa yo? Ah, ti bagay, m konn w al legliz, so m t achte ti bagay pou ou pou w al legliz. Kòman w fè konnen nimewo pye m? Oh, ou pa t gentan di m se 9 ou mete? Gwosè pye m sa a, pye m pa 9. 9? 9 pa bon pou sa, m kwè 9 edmi, pa vre? W ap fawouche m malgre dayè. Waw! Mèsi. De rien. E sa? Oh! Ou wè lè Victoria Secret? Victoria, pa m konnen nou menm fanm, nou tèlman gen sekrè. Oh my goodness, that's nice. And Oh! M te di m ou pral voye kòb bay manman w, m konnen w pa gen lajan. M te pote lajan pou ou. Wow. Oh, mèsi. Ok cheri. M pap rete tou non. Ou pap rete? No. Oh, pase w t ap pase? Non, ou konnen. M gen kèk ti mouvman m ap fè, m ap vini ok. M ap vini. Kilè w ap vin wè m? M ap vini. Ah, msi. Petèt pita. Pita? Ou konnen m ap tounen pita. Epi di pèdam, di pèda. M kontan wè w. Salye pèdam ok. M ap fè sa. Ah, cheri. Ok, dakò. Ala yon ti gason sa. Gad yon ti gason mesye. M pa wè lè w rele m nan non, m te deyò a. M wè l la, m pa kwè l ap soti ankò. Petèt demen. Granmoun nan ki nan pòt la. M ap rele w bak, oke. Oh. Oh. Konsa, m ap fè manje pou w pa menm vin bò kote m menm. M depeche. Sa w ap fè konsa? M mèt la m ap fè manje, sant manje ap pete fyèl ou anndan kay la. Ou pa janm sòti pou tcheke m. Gen anpil bagay m poko pale avè w non. Ou wè, kay sa a, se koz de ou ki fè m achte l. Ou gen kèk ti kesyon m poze w tou wi. M poze w ti kesyon. Ou pa janm di m si w gen yon ti boubout. Non. Bon. He! E, e kal, kal. Kal, ou pa janm di m anyen. E kal. E kal fè anpil pou ou. Paske bò isit, nèg pa rann moun sèvis pou granmesi ankò. M pa konnen, paske Kal di m, bon, di m Kal fè tout sa k te kapab pou ou. Men Kal se zanmi pitit ou, ou konnen ki jan de moun Kal ye, ou konnen Kal se yon moun serye li ye. Wi, men, li pa t janm konn si se pitan m ye. Sa vle di ke pou ki rezon, kòmsi nou pa janm fè yon ti mennaj menm. Li pa janm di w Chéri je t'aime. Non. Ni ou, ou pa gon ti je pou li tou. Hum? Pa ban m manti non. Mwen konn di w, ou mèt alèz avè m. Vire layite kò pa m ak pa w. Hum? M pa moun k ap bay tout tan pwoblèm. Hum? Li pa move moun non. Petèt, si l an kòlè, li ka fè kèk bagay. Ou wè sa k te pase a? M bliye tout bagay. Men, pou sèvis li rann mwen, mwen pa ta, m pa ta pote kont mal kont li menm. Nou sèlman zanmi, pa gen anyen. Bon, m kwè wi. Ou wè Bondye anwo a, m kwè nan li. E li kwè nan mwen. Ou se pitan m ou ye, si w di m yon bagay, m oblije kwè nan ou. Pou tout konprann. Alò, sa vle di pa gen boubout. Bon, gen pitan m. W a vin manje? Yeah, m ap soti talè. Ok, pitan. Ok, dakò. All right. Hello. Bonswa. Bonswa. Pitit, men manman bouzen an m t ap pale w la ki te pran kal nan men m nan. Se li menm wi ki pran kal nan men m nan. Sa ou ki te pran kal? Ti kokorat sa m wè la a? Yeah, li menm pitit, li kenbe m nan ti pichon pou kal. Apa w pa foure bouch ou nan sa w konnen? Epi tou ou menm, ou menm ankò? Mwen menm ankò, menm sa k genyen. Se li menm ki te pase ak kal nan kay la, se li menm ki pran kal nan men m nan. Sa w wè la? Ti kokorat sa wi. Jan m wè w la, w ap pran nèg moun. Oh, avèk ti fanm sa w ye la, bon, tèt chaje. Oh, bon, m di w, pral avèk kisa? Bon, m pran kal, m pran kal nèt. Kòm se sa ki repete nan zòrèy ou, se sa ki sone byen nan zòrèy ou. Wi. Men kal se te zanmi m, m te konnen sa. M pa bezwen kal ankò. Depi kal t al nan ou a, sa pou m te fè l ankò? Bon, m di w menm kote w pral ak fanm sa? Ki bò w pral avè l? Medam, si tout sa m ap di w la e verite. Kòman se verite a? Se verite, ou pa di w ale, li pa vle li pale, li di w ann ale. On manman pa bon li ye. On manman pa bon li ye. Se nèg, se nèg. Ti medam, nou sa k pase, nou mèt ba sa vag, so m ap regle sa. Nou pa mande kal tounen. Joël la ap koupe kal toujou wi. Sa fè lontan ou pa janm poste avè m la. Ki bon van k voye w la menm? Ah bon ou menm ou pa gen tan pou nèg, album ap byen mache, nèg mèt ap ba w bri, yo pa janm ka tande w. W ap fè lajan. Monchè e pa fòt mwen non nèg. Monchè m pa chita vre but lè m la m poste la e klè m bwè la si gen de twa lady k vin la menm just poste avè yo la men yo ank serye konsa m fè l wè sa m di w la. Atis, Young Zo, m pale w man. Fò pwoteje tèt ou chak jou man. Se mi premye jou m vin la m pa jwenn fanm la wi man. Mete prezèvatif patnè. Ki bagay pwoteje tèt sa? Se yon sèl lanmò k gen, pa gen de non. Patnè m pale w man, chak jou map pale w man, fò nou pran pwoteksyon man paske twòp fanm man. Wè fanm ap, e fanm kap rele l la man. Ah. Verite a, m te pale w pou kal la, m konnen ti kal la e san pou li ye. Sa pou medam yo di w ankò? Sa pou medam yo di w ankò? M te pale w pou nèg kal sa menm. M te pale w pou nèg kal sa menm. Sa m te di w pou nèg vye nèg kal sa, hein? Kon kon m vin verite a, pa vre? M vin verite a? Se Bondye fè m vin nan mòn la, m te pou moun yo m te di verite. Konbyen fwa pou m di w se zanmi m kal ye? Kòman zanmi w ye a? M ap pale ansanm avè w, gade m nan je pèlen, m ap fè w kite pèlen jodi a. Se nou k ap fè pale nèg yo k ap mal la, wi. Anplis sa kou yo bat nou, y ap di nèg yo k ap bat fanm, se nou k chèche sa. Konbyen fwa ti Se nou k chèche sa. Konbyen fwa, pa pale franse avè m. Pa pale franse avè m. Konbyen fwa pou m di w konsa mwen menm avèk Kal nou pa gen anyen? Kòman sa? Kal se zanmi m li ye. W ap pale ansanm avè m toujou? Sa medam yo sot se pa verite? Ou prefere kwè medam yo tankou Mwen prefere kwè a. Bon, bon, moun yo konnen men madanm Kal vin sou mwen l ap pale. Kisa w di? Kisa w ouvè djòl ou di? Moute machin ale. M p ap moute machin. Moute machin ale. M p ap moute machin. Moute machin ale. M ap fatige wi. Fè bri nan zòrèy mwen la. Yeah man. Oh, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Me, me, me. Non, sa e Stéphanie, man. Stéphanie. Hello? Carl, ou ka vin chache m kounye a, silvouplè? Ki kote w ye la? M nan mall lan. Fè vit. Sa w genyen? Lè w vini m a esplike w. M pa ka di w kounye a la. Vini vit, m ka esplike w. Ebyen m ap vini kounye a. Ok, m ap tann ou kounye a. Yo zo m ale, man. Fenk vin la epi yon vye fanm rele w la w ale. A mwen avè w la a man. Sa li sa? Ah, yo, move machin ou an, m sòti zo. Oubyen m ap fè sa pou ou. Poze. Misye leve men sou tifi ankò menn. Misye tèlman maltrete Stephanie pepe, bouch Stephanie ap bay sang menn. Ou te sipoze rele m rapid monchè. M rele w la menn, si w ka tcheke nèg baz solid yo menn, pran nèg baz zo bourik yo patnè. Monchè ay nan baz nèg yo menn, just bay nèg yo bèl presyon pou mwen atis. Bon kote m ka jere sa menn. Lage kès la nan menm atis. Maggie needs a business partner, and I would get to design the entire menu. Maggie needs an investor. That's what Maggie needs. To her, we're just a giant ATM machine. No, it's not true. Your outfit. Yeah, my boobs have gotten small. You have a lot in the salad bar, Ruby. I know. Oh! Bonswa, kòman w ye la? Mwen la wi zanmi. M bezwen m te sòti men m gon ti pawòl pou m pale avè w paske se sa k fè m kouri antre vit la wi. Paske mwen menm, ou konprann, kòman w pase jounen an menm en? Trè byen. Ok. Bon. Se pa ti chalè k deyò a non. Bon, bi prensipal la menm ki fè m vle pale avè w jodi a. Depi lè m pran kot kal la, ou antre la, mwen avè w tankou de etranje. Sa vle di ke si w se rasin mwen, se pou gen kominikasyon avè m wi. Ou apa apa. Si m antre, ou nan chanm. Sa m gen avè w? M pa fè anyen. Pale avè m. Se ke nou pa abitye konsa. M pa abitye avè w. Bon. M kab konprann ou pa abitye avè m. Men, se pa fòt pa m. Fòt kiyès? Se pa fòt pa m, se fòt nou toulede. Mwen ak manman w. E, gen bay manman w ba w bòs tò wi. Ou tande ideyal manman w ba ou yo, mwen pa tande ide pa m yo menm non. Mwen menm ou wè la, lè manman w ansent pou mwen, se li k kouri kite m. Li vòltije l al ann Afrik oubyen l al ann Ewòp. M pa konn kote l t ale. Wou, mwen menm, tout pitit mwen fè, m make sure m chache tout rasin mwen, ke m te fè pitit la kon moun fou. Ou pa t chache kote konnen pitit la? Pa t gen teknoloji nan epòk sa yo. Kounye a gen teknoloji. Kounye a teknoloji a avanse, ou ka peye yon moun li chache yon moun pou ou. Pitanm, pa panse pa paw. Se nan kò sa w sòti. Hum! Lè m pike kò w la, sanw ka sove m. M pa bezwen di anyen non, pa janw sanble avè m. Hum! Silvouplè, ban m yon chans pou w abitye avè m. Lè w fin abitye avè m, w ap wè se pi bon moun ou ta ka viv. Si w renmen Bondye, ki anwo nan syèl la, tout sa k anndan sa e pawòl Bondye. Se pou ou ka renmen m tou. S on imen m ye, s on imen w ye. M tande tout sa w di yo. N a pale pita oubyen demen si Dye ve. M prale nan chanm. Ebyen pitan, m kontan. Pa gen pwoblèm. M apresye w anpil wi. Ou pran sa kote m wi paske w renmen tande moun. Enhen, sa se vrè pitanm sa. An palan de sa Ti Gamin, kòman w ap bouche Stéphanie nan baz? Lontan w pa nonmen non manzè nan baz menn. Ah, m te dwe wè nou la menn, kounye a w ap pale de Stéphanie. Ou gate sanm la wi menn. Ya menn, pale ansanm avèk baz menn, si w gon pwoblèm menn, pale avè m. Pa nan sanm la menn, m pa ba w manti menn. Pale m yon lòt bagay. Si gon bagay ki wrong menn, pale avèk baz menn. Monchè m al nan mòl la ansanm ak manmzèl menn. M ap soti nan mall la, de fanm parèt bò kote m, men y ap di se pa mwen ki mennaj Stéphanie a, m di wi, kounye a y ap pale de Stéphanie menn. Yo di se ti bouzen sa k pran Kal nan men yo a menn. Genlè jan Kal ap vin pale radote nan baz la menn. Genlè fanm lan e fanm Kal li ye wi menn. Kote misye ap di se zanmi e zanmi sa menn. M pa konn zanmi te ka kenbe yon fanm konsa menn. M wonfle manmzèl. M pa pale anglè. Se Kal ki voye m. Kòman Kal ki voye m nan men? Se nou. Gida. Fuck! Ban m de twa ti tan pou m ka di w kijan lòt la ap chay kou ka pouse m nan pikan. Pami nou la nou djanm e nou trè patizan. Pa panse fè pwomès pandan w ap mache mò vivan. Ban m wè, yo mal fèt se mache fè moun malonèt. Nou se 4 tèt, 4 kafou baz solid la an pakèt nou gen kontwòl yo. Kawo nou toujou cho, si w anmède m ka fè w vizite peyi san chapo. Bogota miti kolòn sa yo toujou devan dèyè mwen ke nou m ta pran labib chita pou m repete vèsè. Nou twò fò pou te baw solisyon bonm nikleyè n ap demoutre w ak pataswè nou pa chila gaspiyè. Nou genlè pa fè news atis. Ah. M di w Young Zoro konnen mwen menm bay news pa enterese m. Se devan konpitè m mwen chita ap travay patnè. News pa enterese m man. Kòman l pa enterese w la man? E sa mwen avè w la man? Tan pou fè news man, tcheke news pase m fenk fon lòbèy la man, lòbèy la pou fè hit nan lari a la atis. Sak pase? Album nan soti? Yeah! Kite moun non. Album, ki album wap pale la? Wè nèg yo ta banm news yo lòt jou a la man. Ap rakonte m yon bann istwa, nèg yo ap bat fanm, tape fanm, lòbèy, nèg sa yo wè atis. Nèg sa yo piti, nèg sa yo gentan blanchi deja wi. Ki nèg wap pale de? Ou wè 3 nèg sa yo ki ta baw presyon an, nèg sa yo wè se yn pis lontan atis. Sa wap di la Zo? Kon si wap tire nèg yo menn. Wè lè w gen ka sa yo, ou gen dosye sa yo, ou gen case sa yo baz, pa vin dim yo, paske se blòdè m ye, m pap janm asepte nèg derespekte w. Yo Zo, m te di w al bay nèg yo presyon, bat nèg yo menm jan yap maltrete Stéphanie. Ki bagay bat nèg misye ap Fè nèg yo santi ke sa yap fè Stephanie an menn, ou konprann li pa dous menn. Men pa dwa al tiye moun menn, ou pa kab detwi lavi moun atis. Sa wap fè la, sa wap fè konsa menn. Banm bon prensip piti, prensip de baz e de bòn kalite piti. M pa janm ba nèg presyon. M wè Dread la kouri al nan yon machin, yon vye machin nwa ap fè lòbèy piti. M pa ret, m pa brite m sou misye, ki pwoblèm? Sa vle di w tire tou le 3 nèg yo? 3 nèg yo, rest in peace. Kisa m pral fè kounya menn? Kounya w mete lavi nou an danje menn. Monchè, m pa konn sa w ap fè mwen, m pa gen sa m fè mwen menm. Depi yon nèg nan sa pa. M ale menn, m ale menn. Ki bò jete w la? M ale menn, pou ki, ok, kisa misye ap di m la menn? Ban m rakonte w, ban m di w yon bagay. Yo Ken, Ken, m a rele w ankò, m a rele w kounya, m a rele w ankò Ken, m ale menn. Ken, Ken sa. Sa w fè a pa bon menn. Si ti kò a bon jete w atis. Ki bullshit, gade, e nèg sa yo m pa zanmi avè yo, nèg sa yo kapon. Sak gen la? Yo Ken. Yeah. Yo. Sa w gen atis? Yo, m ap pati man. Pati ki kote? Chè m ap jete m lwen man. Gen lanmò? Gade. Yo! M ap rele w! Hey! Men nèg la fou, gade yon pwoblèm. Men nèg la te byen pwòp men li fou. Bon kot, bon sa m ap. lè pou nou ale, oh, dat sa. M fini, ou pa wè m fini. M prèske fini. Ou wè ki lè l ye, oh. Ou wè m bon? Pitit, ya. Figi w on ti jan gra epi w ap fè m konnen se konsa. Ah, ok. Ou wè m bon? Ya, ou bon, ou anfòm. Ou poko menm di m kote w prale menm. On sipriz, pitit, ou pa bezwen konnen. Ok. Ann ale. Kòman w ye menm, Ken? Ah, mwen byen, Esther. Oh, m apresye sa anpil paske ou vin kote m. M pa t menm gen nimewo telefòn ou, se mesaj mwen bay ba w. M byen kontan ke w te resevwa mesaj lan. Depi se ou, Steph, m pa t ap pa vini menm. Ou konnen, mwen menm avè w nou pa. But. Bagay yo tan pase bagay yo. Ok. Rezon m rele w la, se pou m mande w èske w pa tande Carl. M gen nenpòt 5, 6 mwa m pa janm tande l. Telefòn li chanje, m pa konnen, li pa janm rele m. Anfen, kòm m konnen nou zanmi anpil, m di se ou menm sèlman ki ka ban m yon ide kote l ye. Ou pa tande li? Bon, pou mwen menm tou, m pa konn kote misye ye. Dènye fwa m wè misye se pandan ke m devan pòt lakay mwen, gwo valiz nan do, l ap kouri, byen sye, vizaj li kraze, m pa konn kote misye prale, jis m poze misye kesyon, èske se fanm gwòs li gen oubyen lanmò? Fanm gwòs? Jan, nan eta m ke m te wè misye la. Ou panse sa posib? Bon, m pa panse sa non, m jis mande sa paske nan eta m te wè l ye la. Ou pa panse si te gen yon bagay grav li t ap di w kanmenm? Bon, m pa ka, m pa ka di w, m pa ka di w paske jan m wè l ye la se yon bagay grav li gen kanmenm, ou konprann? Li pa di m, l ale. Pou jiskaprezan, m pa ka, m pa janm tande l, m rele l, se yon vye vòsmèl bay Spanish ke ki monte, m pa janm ka jwenn li. Bon, m panse si m te enpòtan ase pou Carl, li t ap chache yon fason pou l rele m kanmenm. Si l pa chache yon fason pou l konn si m egziste, sèke m pa enpòtan, m pa gen pou m tiye tèt mwen, ou konprann. Mèsi anpil wi, paske w te rive kote m la. Non, pa gen pwoblèm non. Men, n ap swiv, ou ka wè yon lè konsa w al nan yon mò la ki pa pou ou wè l. N ap swiv. Ou ka wè li ka toujou dèyè w la. Li ka la nou pa wè l wi. Genlè. Misye la yon zonbi, sou wè sa? Genlè m ap, m ap lage wi. Bon, ban m nimewo telefòn ou next time ou want pou se mwen ki pou ki rele w dirèk oubyen ou pou ki rele m dirèk e pa pa moun pou mesaj la pase. Yeah. 786. Ok. 450. Yeah. 12 38. 12 38. M ap rele w wi. Ok, pa gen pwoblèm. E depi m jwenn nouvèl tou, m ap fè w konnen what's going on. Fè m konnen, silvouplè. Alright. Ok, dakò. Ou mèt rele m pou m ka pran nimewo w ankò. Ok, ok, m ap fè sa. Alright, m son non wi. Ok, dakò. Alright. Enben ok Steph. Ebyen pa gen pwoblèm non. Alright. Oh. Oh, mwen gentan rive. Yeah, sa k fèt? M ap boule la, sa k regle? Sa k regle menm? Apa nou, sa k ap fèt la Saz? Lontan m pa wè w wi. La m ap viv. Ou pa vle antre? Non. Se paske w te di m ou bezwen m ijan ki fè m vin la. Oh. Ya pitit, pandan w ap pale de ijan, ou pa konn kisa m, e de Carl wi m bezwen pale w. Sa misye genyen? So, mwen pa konprann misye. Kòm misye sèlman pati, l ale New York konsa w konprann, li pa menm pale ansanm avèk Steph, li pa di l anyen w konprann, e ou konnen Steph vrèman renmen l anpil. Epi tout lasentjounen Steph se de li menm sèlman l ap pale. Ok. Ya so, li pa janm di w anyen de Steph, ou konprann? Bon, misye pa janm di m anyen de Steph, sa Stephanie li renmen, ou konprann? Men mwen ak mouche, m poze misye plizyè kesyon de Stephanie. Li pa nan li, mouche pa nan lin sa menm. Men pou jan m wè Carl ede Steph anpil, ou konprann, mwen pa wè pou ki rezon li pa vle pran nan yon lòt pozisyon, ou konprann, koz. Okontrè se mwen menm k ap pale ansanm avèk mouche, m ap di èske li pa vle Stephanie, èske li pa renmen l, Èske li pa vle fè yon lòt vi? Èske li ta renmen wè Stéphanie se nan lòt bra moun li ta vle wè l ap pase? Li di m non. Men, li di m li pa vle al avèk Stéphanie pou sosyete a jije l mal, epi wè se ede l ap ede Stéphanie, ou konprann? Sa vle di, li pran Stéphanie tankou se ti sè l. M pa ka tande nou menm avèk bagay ti sè nou an. So, mwen m pa wè, you know, pou tout sa li fè pou Steph, ou konprann, mwen pa wè poukisa li pa vle sèlman renmen ansanm avè l. Paske tifi an renmen l anpil. Bon pou wè menm mennaj Carla arive kite l pou sa. Still li pa vle, li pa vle Stéphanie. Ebyen ok, n ap gade pou nou wè. Ebyen ok Sazou. Ay, m byen kontan wè w wi. Mwen menm tou wi. Ay, bye bye. Bye bye. Bye. M gen plan pou m al Ayiti. So, sa w pral fè Ayiti? Imajine w, isit la se sèl papa m avèk Carl. Bon, si e pa Carl, m pa t ap menm konnen l menm. Avè ou menm, m pa gen lòt fanmi isit la. Epi, manman m pou kont li. E pa. Ebyen, lè w rive Ayiti, kisa w pral fè? Ou konnen, pa egzanp, lopital Ayiti yo, dèfwa ou konnen, mwen menm mwen viv li, ou konn ale timoun yo ap soufri, pa menm gen moun pou ki ede yo. Epi, ou konnen se pedyat m te aprann depi Ayiti. So, m pa twouve li nesesè. M pa di timoun isit yo pa bezwen èd non, byen si. Men, plen moun isit, you know, ki nan medikal bagay, but Ayiti, ou jwenn li mwens, anpil timoun soufri. M jis vle ale. So kounye a, w ap retounen pou kapab al ede timoun yo? Wi. Se te pwojè m depi lontan, travay nan lopital yo, ede kominote yo, espesyalman lakay mwen. C'est une bonne idée. Men pou byen di w, se sèl Carl ki te ka fè m rete isit la. Si l pa deside avè m, m pa fòseman gen yon rezon pou m rete. So, ou gentan di Carl ke w prale Ayiti an? Nope. En kilè w ap di l sa? M p ap di l sa. Kòman ou sipoze di l sa? Lè l t pral New York la, m pa t konnen. Ou sipoze di l sa. Kòman? Nou sipoze rele l pou fè l konnen sa. Pou tout sa misye fè pou ou, ou ta sipoze di li sa pou respè, ou konprann? Ebyen, m ap chache pale ansanm avè li. M ap wè kisa li bezwen fè. Paske mwen konnen misye vrèman renmen w, ou konprann? E m konnen ou renmen l. Moun ki renmen moun pa aji konsa. Epi ou wè eksperyans m sot fè a, ki tou, ki pa t menm bon pou mwen menm. Avèk Gaga? M pa bezwen al fè yon move eksperyans isit la la ankò. Well, ou konnen misye vrèman renmen w. E ou konnen sa k fè Carl pa vle, you know, renmen ansanm avè w, se paske li pa vle pou w panse ke tout sa l fè pou w yo, se pou li te ka pran avantaj sou ou, ou konprann? Men ou konprann. M konprann, men at least. Fè vit non pitit. Ya, m fini. Ou gentan gen tout bagay ou, mete tout bagay nèt deja? Yeah. Pyès paspò nou pa sou chanm nan? Ya, m te gentan met sa anvan. Mezanmi, sa bon byen prese pou voye m ale. Manti monchè, pa di sa. M ap byen sonje w. Oh oh. M gentan sonje w wi. Hello? Pa enkyete w. Ya ok, pa gen pwoblèm. Pa enkyete w monchè. Ok. Bye. Baby Ba, Mister B Beats. Chérie, pourquoi tu m'abandonné? Chak jou mwen leve, mwen toujou ap imajine. Ka tande de cheri kijan lanmou nou te ye. Nou toujou chita ansanm ap pataje tout bèl ide. Men pouki jodi cheri, se mwen menm w abandone. Lanmou m egziste pou ou cheri, menm si w vle imilye m. M ap goumen jiskobou, menm si tout zanmi w ap kritike m. Fòk ou ka sonje ou te jire pou w pa janm lage m. Tout ti kè mwen se pou ou, sa m posede tout se pou ou. Si lanmou te ka pale, mwen pa t ap janm ka eksplike. Pawòl mwen se verite. Mwen kwè men tout bon kwè. Mwen renmen san kè sote. San ou lavi mwen ka echwe. Tanpri lonje mwen lanmen. Paske mwen pa vle w ale. Ou toujou di ou renmen mwen. Mwen renmen. Ou toujou di ou bezwen mwen. Mwen bezwen. Men ou toujou di ou p ap lage m. Gade konnya bebe, se ou k abandone mwen. Ou toujou di ou renmen mwen. Mwen renmen. Ou toujou di ou bezwen mwen. Mwen bezwen. Men ou toujou di ou p ap lage m. Gade konnya bebe, se ou k abandone mwen. Jis kilè kouran dlo nan zye m ap sispann koule, anndan kè m ki dechire. Malgre li nan soufrans, li p ap janm sispann eme w. Si zòrèy te ka pale, l ta esplike w. Menm si bouch te ka tande, mwen p ap kite w. Mwen renmen l, m p ap ka rete. Malgre tout sa m fè, li pa mache. Men cheri, mwen dezole. Menm si mwen renmen w, fòk mwen ale. Sèl mwayen honey, ou konnen m ka eksprime m, se sèl mwayen cheri, on ti chans pou w ka tande m, ou konnen ke mwen renmen w, tanpri cheri pa ale, ou konnen ke m tolere w, e mwen pa t ap janm twonpe w. Ou toujou di ou renmen mwen. Mwen renmen w. Ou toujou di ou bezwen mwen. Mwen bezwen w. Men ou toujou di ou p ap lage m. Gade konnya bebe, se ou k abandone mwen. Ou toujou di ou renmen mwen. Mwen renmen w. Ou toujou di ou bezwen mwen. Mwen bezwen w. Men ou toujou di ou p ap lage m. Gade konnya bebe, se ou k abandone mwen. Baby girl, you know I love you. I will never do something to hurt you. Please, listen to me. Menm si yo ta vle pale, menm si yo vle kritike, cheri pa abandone m, tout lanmou kè mwen se pou ou. Mwen renmen ou, pa kite mwen. Tanpri cheri, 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 pale avè mwen. Mwen renmen ou, pale avè mwen. Tanpri cheri, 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 padone mwen. Mister P Beats. Cheri, di m ki kote m kanpe. Ou toujou di ou renmen mwen. Mwen renmen w. Ou toujou di ou bezwen mwen. Mwen bezwen w. Men ou toujou di ou p ap lage m. Gade konnya bebe, se ou k abandone mwen. Ou toujou di ou renmen mwen. Mwen renmen w. Ou toujou di ou bezwen mwen. Mwen bezwen w. Men ou toujou di ou p ap lage m. Gade konnya bebe.